Medam la sosyete kijan nou ye? Jodi a se yon plezi pou m salye nou. E m ap di nou bonjou e m ap pwofite okazyon an tou pou m di nou bonswa osi tou depandamman avèk ki lè ke nou pral gen chans pou nou pral asiste sa k ap fèt la. Paske se si ke gen nan nou ki kanpe sou de pye nou la e gen nan nou tou ki chita, gen nan nou ki kouche. E kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Sa fon bon ti tan nou pa pale, sa fon bon ti tan depi ke nou pa diskite. Men se si e sèten ke se nan optik pou nou pote divètisman, se nan optik pou nou pote souri, se nan optik pou nou mete divètisman sou lèv ou, se sa ki ka petèt ou te ka pran yon ti tan tou piti ke ou pa tande nou. M ap pwofite pou m salye chak grenn Ayisyen konsekan, kèlkeswa kote w ap viv nan 4 kwen mond lan. E si w ap viv Kanada, Pari, Monreyal, e espesyalman an Ayiti, m salye nou. M ap pwofite salye chak grenn moun ki pèmèt ke mwen menm, jodi an ba sa, m rete egziste. Tout moun ki kontribiye nan sa m reprezante, jodi an m salye nou. Tout moun ki renmen m yo, lè nou pa tande m, nou chèche konnen kote m ye. M di nou mèsi anpil, anpil, anpil. M ap pwofite okazyon sa pou m di nou tou ke Ba Marasa, nou tounen pou de bon e nou pral fè yon lòt bagay nan biznis sa. Tankou nou konnen l deja, ide a, objektif lan, bi an se kisa l ye? Se ekspoze pozitivite. Se tout moun k ap travay pozitivman, ba yo e posibilite a pou yo vin fè bagay, pou vin pote divètisman bay kominote ayisyèn nan. E jounen jodi a, anpil nan nou ka petèt ap poze kesyon tou, e avèk ki moun ke m chita jodi a? Kisa m pote pou nou? Kòm dabitid, nou konnen byen, m pa janm desi nou. M pa janm fè nou fache nan nivo sa a. Avan m ale pi lwen, avan m pote gwo bout tonton mesye sa pou nou, li fon pakèt bagay nan endistri sa. E kite m remèsye Lux TV Production. M ap remèsye Lux TV Production. M ap remèsye tout platfòm w ap konn jòj, gade videyo sa, vin retire strès, Dezòd beat Ti Bo Marasa, fanmi m ki sipòte m nan chemen sa ke m pran, ki pa t fasil, ki pa t fasil ditou men yo sipòte m. Tout zanmi sensè, moun Boston City, Haitian Queen. M ap salye nou tout, Paris, Montréal, tout moun ki renmen Ba Marasa. M renmen nou anpil. E m ap pwofite di nou tou pou sila ki an Ayiti yo ki branche aktyèlman, se sèl show aktyèlman la si w ap swiv li, ou pa oblije rete Etazini. Men nou difize osi nan chèn 34 Telespace an Ayiti. Moun Ayiti yo, Ayiti yo, fanmi m yo, zanmi m yo, m salye nou. Kijan nou ye? Se avèk yon plezi ke nou pral pase ti tan sa ansanm. Ba marasa moun tout moun, 2 zero pa gen revè. Fò w konnen m pou w pa renmen m nan tout peyi 2 plis 2 bay 4 elèv ki sou lekòl la, l ap chita nan ban devan. Ayisyen m renmen nou anpil. E Zanmi m, sa k ap fèt brother? M anfòm wi frè m. E jounen jodi a m chita avèk yon mesye, mwen menm m pap ka prezante misye. E rezon k fè m pap ka prezante misye paske misye, pou mwen menm misye pase de prezantasyon. Reginald, m salye w, kijan w ye brother? E ou gen dwa pou salye piblik lan aktyèlman la. Bon, e avan m salye w brother pa mwen, m ap salye tout sipè branche show sa. Ok. Yon bèl emisyon man. Mèsi. E tout bon flannè, tout bèl fanm. E m salye nou. Nou konn tanperaman Reginald ka rive deja, m renmen nou. Nou moun ki gen nanm pwòp yo. M salitasyon avèk nou tout. Epi brother, m salye w la. Mèsi, m salye w tou. On lòt lanmen ankò, nou pa ougan non. Nou pa ougan. Men m ka ba ou l 2 fwa. One love. Pa jete dlo non avan. Non, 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 non. Reginald, pou moun ki petèt ap gade w la, e avan nou rantre dan lè detay, oubyen nan manman penmba koze a, Reginald Calvaire se kisa menn? Fè yon ti biyografi pou moun yo. Paske se si e sèten ou gen dwa nan nivo popilarite Obama, men gen yon grenn moun ki ka pa konnen w. Si tout fwa ta gen moun sa la, Reginald Calvaire se kisa? Se ki moun? Bon, e pou moun ki pa konnen, Reginald Calvaire se yon moun ki sòti la a, an Ayiti, ki leve Kafou, e ki al lekòl Kafou tou, e ki m ka di w ke On nèg tou k leve, ki leve legliz tou, ou konprann, toujou chante, grandi legliz chante. Tou sa vin tonbe nan peyi pa bò isi, byen ke nou p ap date bagay yo. Epi nou pase nan kèk ti djaz ki pa t janm petèt rive kote l ta dwe rive a. Epi jounen jodi a, men mwen menm, m pa vle fè twòp detay, twòp pale anpil non. Lè w di, Reginald, lè w di, non, nou la pou n pale jodi a. Bagay. Lè w di ou p ap date bagay yo, ou pa vle bay yon dat definitiv. Non, m pa vle bay yon dat, paske m just ale quick nan kesyon an, men nan repons lan alò. Sa vle di, m leve an Ayiti, grandi Kafou, e fè tout aktivite m la Kafou. Bon, moun Kafou gentan konn kiyès deja, moun ki pa konnen yo, Se la men, apre sa, m pa pral di ki legliz, m pa pral di. Ou pa oblije. Yeah, e nou leve nou fanmi plen pitit tou, ou konprann? Ou gen konbyen sè, konbyen frè? Bon, m ka di, si m kontwole la, mwen 1, 2, 3, 4, 5, e an total se prèske nenpòt 10 wi la. Waw. Nou anpil. Ou sot nan fanmi ki gen anpil, Nou anpil, anpil frè, anpil sè. E m ap tou pwofite okazyon an pou m di w tou kondoleyans paske m te okouran de sa k te rive nan lavi w dènyèman brother. Kenbe rèd pa moli paske w konnen vi a konsa. Reginald, e ou antre Etazini ou sot an Ayiti. Se vre ou ka pa vle date, ou ka pa vle bay laj, nou menm nou dakò, nou aksepte. Men aparisyon w nan makèt sa a, Kòmsi lè w di Reginald, ou di aktè, ou di konpozitè, ou di aranjè, m pa konn si w dakò mo aranjè lan. Ou mèt di tout bagay. Ou di chantè, on pakèt bagay. Ransè tou wi. Ransè. Reginald, aparisyon w nan biznis lan pral fèt kijan? Kòman? Kòman w pral antre nan makèt sa menm? Monchè, se yon, se, m te rete nan yon kay kote ke gen yon dam, dam sa a, li te, li se, bon, se yon chantez men ki antre tèt li. Li antre tèt li kèk jou. M pa janm tande pale de li ankò, li rele Brown. Brown Sugar? Non, e pa Brown Sugar non li rele. M pa sonje non dam sa a. E, ou kwè Red, m pa sonje menn. Men, nou te ret nan menm kay. Men l toujou tande m ap bougonnen anndan chanm kote m ye a. Paske fò m di w, ou konprann, m ret nan ti chanm mwen, m pa janm chante, m pa janm fè anyen ke ret la bougonnen. Men te toujou gen yon mayestwo ki toujou ap vin chache l pou l al nan repetisyon. Epi li di mayestwo a, gon patnè la, m toujou tande misye ap bougonnen anndan chanm nan. Men tout bougonnen m nan tou, se pa t janm konpa, se pa t janm, se toujou bagay evanjelik. Mizik evanjelik. Wi, gaspo. Epi l di, misye gon seri de nòt l ap pran, m ta renmen w tande misye. Yon lè, genlè misye vin lòt bò a, m pa t konnen, m nan maten. Misye rete l ap tande m. E kòmsi yo konnen nòmalman, m toujou, men lè m ap fè sa. E misye tande, l ap tande m. Se rete m rete m tande pòt ap frape ko, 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 ko. E lè m ouvè pòt, misye di m, kèt men ou pa konn kiyès m ye non men, men m renmen jan w ap sonnen an papa, e m ta renmen fè yon ti pale avè w men. M di misye, ok. Misye di ou pa konnen m. E petèt si w, m pral idantifye m avèk yon non, la a ou ka wè kiyès mwen ye. M se gitaris, ansyen gitaris Misil 727, Dieudonné Larose. Depi l di sa, li gentan fè referans lan, otomatikman m di bon, se yon gwo bagay. Deja ou konnen, nou toujou konn frontman, men n pa janm konn moun k ap jwe a frontman. Egzakteman, egzakteman. Alò m di misye, pa gen pwoblèm, bagay sa yo m ap tande w. Misye di m, kèt men, jan w ap chante a m renmen l men. Ou fè konpa? M di misye, monchè m pa fè konpa non, m pa konn jwe konpa menm. E misye di m, kèt men m ta renmen eseye w. M gen yon djaz la, Nap nou bezwen, lè m te vin isi tou trè, trè jèn tou, ou konprann? Misye di m gen yon djaz la, m ta renmen eseye w ladan. M di kèt. Ou konnen nòmalman, kè m kòmanse ap sote tou, paske m pa t vle nan zafè djaz la tou. E kòmsi m santi, si m al nan djaz, m p ap twò kole sere a Bondye a. Ok, se ta pral premyè eksperyans ou tou? Non, e pa premyè eksperyans mwen non. M te toujou fè ti bagay mwen an Ayiti. Men ou potko ap fwote a jan de moun sa kòmsi. Wi, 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 wi. M te toujou kòmsi ap fofile antre. Men lakay pa t janm vle dakò sa tou. Ou konprann? M ap fofile al nan djaz konpa yo. Men m ap tande, m ap swiv, men m pa t janm ka antre. Monchè, lè misye di m, m ta renmen w parèt nan repetisyon bagay sa yo. M di misye pa gen pwoblèm. E yon lè, nan aswè, misye tcheke m. M ale menn. Lè m ale, ou konnen, m te toujou tande moun ap di pawòl depi w al nan repetisyon djaz, tou achte mikwo w, bagay sa yo. M gentan rapidman, m gentan achte yon mikwo pou 106 dola. Premye jou a, pou m pa al nan chante a moun. Epi m gentan achte mikwo m, m di misye, nou devan. Lè m rive bagay sa yo, m raple m lè sa se te, se te Lou G ZQ avèk Money G. Money G, ansyen chanteur du groupe Gabel. Gabel, ki te nan djaz sa. Epi lè m parèt bagay sa yo, epi kounye a, nèg yo ap eseye m, nèg yo di m ki mizik ou konnen. Men m te renmen tande ti mizik love mwen bagay sa yo, gaspo mwen, nèg yo di m chante yon bagay. A mwen, m ap chante sa m konnen. Epi nèg yo di, kèt men misye ka chante. M pa benyen di w, Loudji la, lòt la la, Manny G la, nèg yo wè m ap depoze vokal ki pa deranje. Epi aprè, nèg yo di m, misye kapab menn. Richemond di, m ap ba w kèk mizik pou w al tande. Tande yo, aprann yo. M di misye pa gen pwoblèm. Misye ban m kèk mizik kadans, li ban m mizik epòk sa yo se te, ou kwè te hang out à la mode, ou konprann? E te gen mizik Zenglen, Reginald Cangé, epòk sa te la mòd. Bagay m ap ba w la, bagay 2004, 2004, 2005. Epi kounye a la menm, m ap tande, m ale vrèman vre, nèg yo ban m mizik, m tande. Tande mizik bagay sa yo, m pare. Lè m pare nòmalman, monchè, grann etonman nèg yo wè m depoze ankò, nèg yo vle mache avè m. Kounye a nèg yo sou fè albòm kounye a. Se tout anchènman sa k pral kreye Wi, ki pral bay Reginald Calvaire a. Men ou apèn sot mansyone tou ke ou se yon aktè. Men feeling sa, kote l pral soti Reginald? Monchè, se m vin kwaze avèk Baby Love. M di w petèt ou konn Baby Love, oubyen moun yo, yo konn Baby Love, misye rele Godnel Latus. M t ap, m te nan studio kay Crazy Beats, ou wè Crazy Beats, ok? Epi Baby Love, m t ap fè yon bagay avèk Crazy Beats, epi Baby Love te la tou, li te vin fè yon bagay. E misye te bezwen ide nan men m bagay sa yo, m ap ba l ide, n ap fè echanj. E m ap travay sa, konsèp misye a. E misye vin santi foug la, misye santi kèk bagay nan mwen, mwen m pa wè. Paske m pa t konnen ke m te ka, m pral aktè. Ou pa t ko dekouvri talan sa? Non, men m te tou konnen m odasye. Ok. Men pou yon nèg aktè fòk li odasye? O wi, fò odasye anpil. Ok, paske ou pral jwe yon figi de stil. Wi, paske, vwala, lè w ap pran fòm, ekspresyon, ekspresyon vizaj, ou wè sa m di w la menn, pou ap enpwovize, menm lè yo ba w yon liy, ou konprann sa m di w la? Fò w ka kenbe l. Non, fò gen astis. Se la feeling sa pral degaje. Yeah, man, epi, misye di m, ou la. Misye di m, monchè, you know what? Ou ede m, m gon bagay nan ou, man. M di misye sa la, misye di m se yon producer m ye. M pral fè w yon aktè. M di misye, vas-y, man. Epi ou bingo. Ah, monchè, misye bingo. Monchè, Reginald, mwen menm fò m di w byen, ou se yon nèg kòmsi m renmen foug ou, man. M renmen kòmsi motivasyon ou gen lakay ou. Gen youn nan sijè k ap fè anpil aktyalite la, ke nou pral pale de li la. Anpil pale anpil. Bon, nou pral pale. Ou tou antre dwat. Medam e mesye, nou pral pale. Nou tou antre dwat, nou pa gen tan, ou konprann, nou pa gen tan. E, Reginald, avan nou antame dosye Géraldine nan, pwoblèm, e kote bagay sa yo pral soti antre ou menm ak Géraldine, e, ki, Èske tout sa w ap fè yo rantab? Èske w gen yon sous de vi? Èske w viv de sa oubyen gen yon fonksyònman? Kijan w viv isi menn? Kote revni w soti menn? Bon, si m ta di m viv de mizik ou dimwens de movie, m ap fè manti. Deja, tout moun k ap viv de mizik ou dimwens viv de movie, ou konnen fòk bagay la fè hit, fòk bagay la fè bwi. Ou konprann, si l pa fè bwi, l pa fè hit, ou just, ou just la. Exactement. Moman kounya la ki fè kounya gen de moun k ap viv sou sa l fè la oubyen sou acting oubyen ti mizik videyo. Se paske non l popilè. Si non popilè, non an vin popilè. E li itilize non an pou l fè yon lòt bagay, se pa menm. Li rale l sou YouTube la, yon lòt platfòm. Oubyen l rale l sou Facebook la ki vin yon lòt platfòm. Men e pa mizik ou an reyalite moun nan konnen, ou wè sa m di w la. Non, se pa sa l ye. Sa vle di nòmalman, Donk ou menm ou pa viv de mizik lan. Kòmsi malgre nivo popilarite Reginald jodi an, li gon lòt bagay l ap fè, epi sa w ap fè a pou ki. M pa janm fè l rezon. Bon menm lè m live, tout moun konnen m live, petèt m toujou ap pale ou dimwens lè m monte sou paj mwen, konseye, pale a moun, gen moun ki toujou ekri m, di m Reji, you know what, hey, m ap peye w pou fè pwomosyon mwen. M di no, fè pwomosyon anba live mwen. M pa, ou pa bezwen peye m pou sa. Pa gen bagay konsa, deja, m pa wè tèt mwen ladan l. M pa wè tèt mwen, m pa kont moun ki fè l. Deja, fòk moun nan ta kenbe tout tan. Men m p ap ka kenbe tout tan, paske m gen aktivite pa m tou ki pèsonèl, paske Facebook la, pou mwen, e konsa m toujou rele l, vi vityèl. Se yon vi vityèl, yon vi, hey, li pa reyalite. Li pa reyalite lavi pa m. Ou dakò sa w ap vann nan Facebook lan e pa sa w ye? Non, li pa reyalite a. Paske se yon vi vityèl, se dèyè yon kamera mwen ye. Imajine w, lè w ouvè yon, avan m ouvè kamera, gen anpil preparasyon m fè, èske w wè preparasyon yo? No! Ou pa wè l. Se avan n moute live la, gen yon vrè live wi. Gen yon vrè verite wi avan n moute la. N ap ranje kostim. Ranje kostim, ban m fè yon ti al pipi. Ou konprann sa m di w la? Makiye, bagay sa yo, ou konprann, medam yo ap makiye w, bagay, non, non. Tout sa yo se vrè a. W ap byen pale. Se vrè a. W ap byen pale. Men lè moun ap gade w kounye a e pwotokòl. Pwotokòl, vityèlman, epi. Non, Reginald, w ap byen pale. Fò m di w sa, m ap ba w sa, w ap byen pale. E, medam e mesye, tankou m te anonse l talè a, m avèk Reginald Cangé. Reginald Calvaire. Ou se zanmi Reginald Cangé. Frè m, frè m. Reginald Cangé, bon bagay, bèl chantè. Reginald, e nou pral atake dosye Géraldine nan, ki se yon komedyen ki pase de prezantasyon tou. Bèl aktè, bèl aktè, bèl aktè. Pa bay tèt nou manti. Bèl aktè. Misye se yon bèl aktè. Bèl aktè. E Géraldine Alcius. E m pa konn kijan w pral antame sa. Kijan w konn misye menn? Kiyès misye ye? Monchè, m konn misye, se gras a Gwo Siwo. Gras a Gwo Siwo, e m konn Gwo Siwo gras a Baby Love. Ok. Ou konprann? Gwo Siwo se youn nan moun, se youn nan moun nòmalman ki te vle pouse sa yo rele sinema ayisyen an. E m ka di se premye nèg tou ki lanse sa yo rele award pou l bay, pou l fè aktè konn valè l. Ou wè sa m di w la? Men m te jwe yon movie ak Baby Love, sa se te premye movie m. E Baby Love te rele m, m pa t menm konn Gwo Siwo. Baby Love te rele m, li di m ke, you know what, Reginald, movie n jwe a, e li klase pami movie yo pral bay award yo. M di misye ok, misye di m, ou la wi papa, fò w monte pou al reprezante. Ok. M di misye pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. W ap pale de Baby Love. Baby Love, men donk se pa lentèmedyè de Baby Love ki fè w pral konn Géraldine. Non, non. M pral konn Gwo Siwo. Gwo Siwo kounye a la, ekskize, pandan m New York, Gwo Siwo ap rele m pou m vin fè entèvyou, yo te gen yon show radyo nan yon ti basement, l ap rele m pou m vin nan entèvyou a. Ou konprann sa m di w la? M vin nan entèvyou a. Se lè m vin entèvyou a kounye a la, l ap di m kijan, ou konnen, jis pou l ka fè, Géraldine te gen dwa pa t menm konn kiyès m ye tou. Ou konprann sa m di w la? Lè pa t gen eko. Men ou menm tou alepòk ou te konn ki moun Géraldine te ye? Non, m pa t nan. Misye potko fè non l. Èske ou menm ou te konn ki moun ki Géraldine? Non, m pa t konn anyen de Géraldine menm. Ok, ok. M pa t konn kiyès li ye. Ok. Paske m pa t ap, m pa t ladan l. Ok. Sa vle di m pa t la. Sa pa t domèn ou? Non, li pa t domèn mwen. M pa wè l. Ok. Ou wè sa m di w la? Paske lè movie ayisyen, moun ki te aktè pou mwen, ki t ap fè bri nan zòrèy tout moun tou, epòk sa yo, m panse rèv tout jèn pou l te jwe avèk Reginald Lubin, Once-More Noisy. Egzakteman. Ou konprann? E nèg sa yo te fè anpil bri alepòk. Se moun sa yo. Sa vle di, Géraldine nan, m pa t menm, m pa t menm konn movie a. M pa t menm konn ki movie l jwe tou. Men lè m vin parèt, Gwo Siwo li menm, ou konnen, l ap fè relasyon an. Li di, monchè, misye tolero a, papa, ou konprann, Géraldine nan se yon nèg nòmalman, li menm tou, lè l rive bò kote w, li gon jan l voye w anlè, tankou yon nèg li te konnen depi nenpòt 10 an. Menm lè l pral mal atrap ou. Non, se jodi a l mal. E koulye a. Menm lè misye pral mal atrap ou. Non, e koulye a l mal atrap mwen, wi. Yeah. Lè w vin kwaze a nèg sa yo nan New York City, kijan anchènman pral kòmanse? Kòman nou pral klik? Bon, lè nou leve. Avan pou n touche gwo bout tonton dosye. Non, ban m di w pawòl. Jodi a m vle pou w pale a kè w, Reginald. Ban m di w pawòl. E fò w pale san rezèv. Ban m di w, gon bagay pou w konnen. Take over. Ban m di w pawòl. Gon bagay pou w konnen. Lè w se yon moun de nanm ou cool, kèlkeswa flannè oubyen kèlkeswa moun li ye a, w ap cool avè l tou. The first day. Premye fwa ou wè moun nan, w ap cool avè l. Se sa k fè dèfwa gen anpil fanm ki ouvri pye yo ba yon flannè ki cool, nan jan flannè ap depoze son pou jounen an, epi l jwenn devan fi a, pou li menm, li panse fi a se cho l cho, oubyen fi a se yon move moun. Pou li menm, li panse fi a son. Wi, se yon mari kouch 3 la k ap bay moun. Se yon moun ki fasil. Non, se e jan ou menm ou cool la, ou se open minded, li menm li se open minded woman, gon jan w ap sonnen nan zòrèy li, li santi l chita avè w. Pou l fè w plezi. Wi, e pa pou l fè w plezi non, ou konekte avè l. La kounye a la, l vin ouvè kò l. Lè l ouvè kò l, ou menm ki bon flannè, ou menm ki direksyon w ap pran avè l. Ou manje vyann nan. Men aprè sa, ou pa ka kritike vyann nan paske se, konprann, kòman m te ka di la, se konvèje, l vin konvèje. Se feblès li. Ou jwenn feblès li. Wi, ou jwenn feblès nan moman an paske sa w ap di a sonnen, li ouvè pòt la. Egzakteman. Vwala. A di Géraldine se yon moun nòmalman, depi ou parèt, li tou fè w konnen w se Bondye a. Se yon moun konsa li ye, li pa bezwen konn kiyès ou ye. Si w bezwen yon moun ki pou voye w monte, just pran Géraldine, di misye e patnè m wi. Menm si l te gen yon mikwo, Jezi te la, Bondye te la, l ap bliye 2 moun sa yo pou l fè ba tounen, ou konprann, ekstrèm nan. Se konsa l misye ye. Lè Bro yo montre m, te prezante nou, bagay sa yo. Nou pale menn, bèl akolad, bèl love, bagay sa yo. Epi blag ap tonbe, misye ap fè show a. Aprè show a, m di Gwo Siwo, kèt menn, patnè sa a, misye gon gagann wi apa, misye konn pale e l gen gagann. Misye trè, trè edike, misye gen foug lè l ap pale nan radyo, nan mikwo l. Misye konn sa l ap di. Ou wè sa m di w la? Bon, si ou di m, a, bagay sa, sa fè pa mwen. M panse se lè sa tou m ap konn gwo siwo tou, wi. E lè sa ou pral. E lè sa m ap konn gwo siwo tou. Ou konprann sa m di w la? E di, nou tout vin cool ansanm pou yon sware. Nan demen, Géraldine di m, atis, nou fè echanj telefòn, epi l di m, atis, fò w vin ban m love mwen. Men pou l fè m vini, li di m, menm m gentan te konn se manti, wi. Li di m, li gen madanm li ki renmen m anpil. Bon, m konnen. Donk, misye, dès le début, misye te kòmanse ap di w bagay, ap ba w manti, ap di sa k pa verite. Wi, bon, se manti. Bon, li p ap di, li p ap ban m manti, non. L ap fè yon jan nòmalman. Non, se konsa, se konsa flannè yo oubyen se konsa moun ki open minded la. Lè l rive yon kote, l pran fòm, kèlkeswa kote l ye a. Li pran fòm, fòm li nan jan nou kwaze a. Li di m, brother, fò nou wè, apa, fò nou wè nan demen bagay sa yo, man. Epi, hey, nan demen an reyalite, m al bay misye love li, prezante m madanm ni, konprann nou, bèl hangout, apre sa, moute nan otèl mwen ankò, man. Kounye a, depi m rive New York, menm si kèlkeswa kote m ye a, menm si kèlkeswa m avèk fanm mwen, fòk Géraldine konnen, epi fò nou fon, m al ba l ti hangout la, si menm se 2 jou m ap fè. Fò tcheke misye kanmenm. Fò m ba misye tchèk la, paske misye gentan konnen m ap la. E lè w pa vini an tou, oubyen lè w al konnen w la, ou pa ba l tchèk la, ranje kò w. L ap voye w, e nèg, sa l pa gen lakay li. Ou konprann? Li pa gen lakay li. Si w nan zòn nan la, paske plizyè fwa m konn vini, m pa janm di misye m la. Lè misye konnen m la, misye just di, men e mwen k ap chache w. Misye dedouble. E mwen k renmen w. Ou pa renmen m. Se yon nèg, li pa renmen pa jwenn atansyon. Ok. Se yon tip de nèg konsa li ye. Men, ban m di w yon pawòl. E mwen menm, sa fè dèzane, m konn wè w avèk Géraldine. E paske m sonje youn nan fòmasyon mizikal ke w pase yo, ki te New Style. Wi, wi, wi. Gon epòk, misye te konn atis envite lè w ap jwe. Non, misye pa t atis envite. Misye te atis envite yon lè. Non, non, nan. Hélène. Exactement. Non, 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 misye pa t atis envite, non. Ou te fè misye vini. Vwala. Misye te nan pwogram nan. Vwala. Misye pa, misye, lè n te nan djaz la, misye pa t kalite moun ki toujou atis envite, non. Misye se yon nèg nòmalman, misye toujou di kèt, you know what, atis, pa yon rans la non, apa ou gen djaz kounya la, ou wè sa Bicha te konn fè a Don Kato a, fè yon jan bagay sa yo pou nou fè menm bagay la. Ou menm kòm yon nèg ki toleran, ou kreye ti espas pou misye. Wi, toujou kreye espas la tou. Lè misye, lè m ap jwe, misye di atis, m wè pwogram, tèl pwogram bagay sa yo, brother, ou pa bezwen mande m non. Nenpòt kote ou wè m ap jwe, Se just parèt wi. Vin pran microphone. Se vin pran microphone fè sa w vle. Paske si l nenpòt kot Geraldine ye, m pap menm pale l ap voye m anlè, l ap ban m love la. L ap ba w love la. Sa vle di, m pa gen rezon nòmalman. Vwala. Sa vle di pou misye vin monte stage m ap pèfòme pou misye hang out. Reji, gran piblik la ap swiv ou. Mwen menm m avè w la n ap pale. M konprann tout ti bagay ki pral pèmèt amitye ou menm avèk misye pran pwofondè sa. Kòmsi nou vin close, nou vin patnè. Men pwoblèm nan antre ou menm avèk misye a pral kòmanse apati de kisa? Misye se yon nèg ki emosyonèl. Misye emosyonèl. Misye emosyonèl anpil. Misye se kòmsi se yon nèg ki gen lespri men moun jwe l fasil. Moun jwe l fasil, moun fè l wè ang kote li menm si l gade l, li wè se sa l ye, men emosyon l fè l wè bagay yon lòt jan. Men Reji ban m poze yon kesyon, m ta renmen pou w pale a kè w. E kijan w santi w pa egzanp lè yon nèg oubyen yon fanm, jan misye vann tèt li a e ou menm ki pral defini l, ou te zanmi misye, Kòman ou wè w pa egzanp lè misye ap vann ou nan nivo sa a, negativman? Non, ban m di w. Paske, Gon bagay pou konnen. Paske, e, m pral ba w take over. Pandan m ap vin la, e, gon patnè misye tcheke, misye ban m bèl la, men misye di, kote w pral la? M di misye, a, m pral nan studio a la, m gon antrevi, m pral fè a Reginald Calvaire. Misye di, pou sa m wè Geraldine ap di de Reginald Calvaire, E Reginald Calvaire misye e se fanm kap okipe misye, misye pap travay nan peyi a, misye pap leve ni lou, misye pap leve lejè, misye gen pitit li k antre Etazini, se nan faktori al travay, e misye se omoseksyèl, e pale nap pale. Wi, wi, bon, se sa w tande, mwen menm tou, se sa w tande w pale. E sa m tande, pa sèlman misye ki di, mwen menm tou m te se, gon moun ki voye link nan ban mwen m fon ti gade, m wè kijan Geraldine tap pale. Wi. E jan misye pale a, pa gen pyès moun sou latè ki ka di manti a fòs ke misye ap pwouve, ap fè w, ap vle rantre nan tèt ou pou l fè w kwè yon seri de bagay. Nou dakò wi. Ann ale byen rapid Reginald. E misye ta vle fè konprann ke ou konn ap nan gen rapò seksyèl avèk mennaj ou, e konn gon seri de bagay k ap fèt anndan, kòmsi ki trè prive avè w, èske w ka demanti sa oubyen w ap konfime l pou gran piblik lan, avan nou rantre nan lòt detay de tout sa misye di yo? M ta renmen pou w fè yon ti eklèsisman sou sa. E Gen plizyè kesyon ki poze nan lè w t ap pale a la. M ap vin avè w. Géraldine, li se, jan m t ap di l la, li se yon patnè lè nou kwaze, youn tolere lòt a distans e avèk anpil pwotokòl. Men se youn nan moun m gen kontwòl li pa rapò a jan m wè l reyaji toujou avèk lòt moun. Pa rapò a jan. Jan l toujou reyaji a moun. E pa paske Géraldine pa ta ka bon patnè m an reyalite pou l ta. Oh misye pa t bon patnè w? Non, non. M poko janm gen bon patnè nan vi m tou. Depi m konnen m egziste, kèlkeswa moun ki leve avè m. Ou pap ka. Men, Reginald. Ou wè tout nèg ki bon patnè m? Ou wè tout nèg ki bon patnè m? Ou wè nèg ki bon patnè m? Si w, si w kwè, si w, si m di w, si m ta di w bon patnè m, konnen m bay manti. Ok. Ou wè nèg ki, nèg m leve nan katye m, m pa konsidere nèg sa yo kòm bon patnè m. Nèg sa yo se frè m. Sa yo se frè m. Tankou, m pa bezwen site non, gen moun mwen leve nan katye m, sa a m pa bezwen di se bon patnè, sa se frè m. Sa se moun mwen leve m grandi nan katye m. Ou wè sa m di w la? Sa se frè m. M ka gen bon patnè petèt m al lekòl, m kwaze a bon patnè. Men gen de moun anndan katye, li pa patnè m ankò. Li se frè m. Mwen grandi yo still egziste, gen k mouri, men gen la, se frè m. So malgre nenpòt nivo yo te wè w t ap atenn avèk misye a, pa t janm gen bon patnè. Pa gen anyen k t ap ebranle yo tou, paske yo gentan konn frè yo. Ou pa konprann sa m di w la? Paske gen bagay nòmalman, lè w ap leve, e pa lè w gran yo konnen l. Depi jèm nan tonbe, l ap grandi, yo gentan wè l nan ou. M'en di w konprann? Sa vle di gen bagay inevitableman, ou pa gen asòti de la. Se ou l ye, l ap, l ap ou menm, menm lè w te ap leve jiskaske w grandi w timoun. Gen mès ou ka vin pran petèt. Gen de moun ki se, ki se omoseksyèl, e pa omoseksyèl, bon m ka di ki vin plase tèt yo tankou omoseksyèl. Ou di mwens gen de moun ki vin bay tèt yo, pote non biseksyèl. Kwè m si w vle, gen de moun ladan yo, yo pa pure, pure omoseksyèl. Yo pa pure biseksyèl. Se moun nòmalman, antouraj la. Sou enfliyans. Enfliyans lan voye ale. M konprann pati sa. Epi, men gen moun ki leve depi lè l ap leve. M gen ti, ti zanmi k leve, depi l ap leve, Gen nèg e lwa k gate nou tou, nou tou kwè yon lòt bagay. Nou tou konnen nèg sa a, li pa ka pa masisi. Rezon depi lè l ap leve ou gentan wè tout defòmasyon yo. Ou gentan wè l. Ou pa ka pa wè l. Men si m t ap leve nòmalman, hey, m t ap leve m te gen feeling pou m renmen gason, depi anba yo t ap gentan wè l. Ou konprann wi? Non, m ap swiv wi. Depi anba yo t ap gentan wè l. Lè yo ta tande l yo menm, yo pa t ap panike. Paske yo t ap gentan konnen, hey, sa se sa l ye. Men si yo tande Reginald ka plen ti mennaj, yo, y ap rale bak, y ap di, bon, sa misye ka pase. Depi lè m ap leve nan ti katye m, m toujou ap vire won, m gen ti machin, jèn ti gason, m ap fè l, tou plen ti mennaj mwen nan tout ti katye m, ou konprann, fi renmen wè m. Men si depi bò lakay m, m te gen ti feeling nan, san se pa aprann m ap aprann li, m grandi avè l, m fèt a defòmasyon an, yo t ap gentan wè l. Géraldine li menm, se jouman, li ka di nenpòt sa l vle. Li ka di nenpòt sa l vle, men Géraldine pa t yon bon patnè pou m avè l tout tan, oubyen ki m ap di l vi prive m. No! Géraldine nòmalman, jan w wè m di w la, m ka moute New York. Li konnen m New York, fò m ba l hangout li. Géraldine desann Florida, fanm ki fanm ki t avè l Florida a ka di w, misye konn rele m souvan, atis kote w ye, e mwen k ap chache w, m vle w vin ban m love. Bon, petèt kòm li gen dwa fache kounye a, li nan emosyon l, li ka pa janm vle di sa yo. Se joure a l vle joure oubyen l vle blast Reginald la ka di sa l vle. Men, se pa paske m pa t konn vle al hang out pandan l bò isi a la tou, tout tan avè l. Se yon bon patnè, lè w bò kote l, li fè w ri pa sa m pa konnen. Se yon, depi w jou w wè l la. M ka konte sou dwèt de konbyen fwa m wè Géraldine. Ou wè sa m di w la? Men sa pa vle di Géraldine konnen, konn Reginald la tout bon vre. E sesi, se pa, jan m t ap di l talè a la, boko mwen wè kiyès ki boko a, m wè ki nanm k ap mennen kò boko a, m wè sa l fè antouraj la. M tèlman, lè l fè antouraj la de bagay, mwen m konn santi m wont, m jennen, m di misye, hey, pa fè sa yo. Pa fè sa yo, pa fè, lè w fè sa, men sa l ap ye. M toujou di boko sa. Menm lè yo konn di Géraldine yon epòk, m pa si tout moun ap konn sa, yo konn ap di Géraldine masisi oubyen moun ap rele Géraldine, y ap di l masisi, masisi. M se youn nan moun k ap bouste Géraldine. M di misye poze man, relax. Ou konn tèt ou, konn moun ou ye a, lè fini anplis tou pa bliye ou deyò a, depi w deyò a moun ka di sa l vle, jan w kanpe a tou, moun ka wè sa l vle. Men si, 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 lè yo konn ap di misye masisi, ou se youn nan nèg ki konn ap defann li. ap defann li. M ap moun tou di, paske m konnen misye. Men banm di w, si misye pa t patnè w nan nivo sa, misye pa t bon patnè w konsa. Non, m pa bezwen patnè yon moun, si m rive sou ou pou, gade, si m. Kijan w fè konnen l pa t masisi? Paske depi m bò kote w. Paske sa l vann nan e ka e pa sa l. Non, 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 non. Atansyon. Men w apèn sot di. Non, atansyon, m sot di w, m ap di w yon pawòl byen la. Non, m ap eseye konprann. Sa m di w la li trè espirityèl. M ap eseye konprann. Sa m di w la li trè espirityèl. Gen moun nòmalman yo kab gade w nan kamera. Sa se pwotokòl. Sa se pwotokòl li ye. Anpil fi k ap gade mwen avè w la nan kamera, yo ka pran feeling nan jan nou abiye, jan n ap pale. Epi yo tonbe damou. Ou konprann? Men otomatikman, lè w vin ba yo aksè, kite kamera, vin chita bò kote w, yo gen pouvwa pou etidye w, pou yo wè kiyès ou ye. Tout bon. Tout bon. Vrè pèsonalite. Vrè pèsonalite a, sa k ap mennen kò w. M dakò. Paske kò sa a, li gen yon bagay k ap mennen l ki pou fè l pale pou moun renmen wè l. Paske w gen yon vrè pèsonalite, w gen yon vrè espirityèl, espirityalite k ap mennen kò w. Sa vle di se li menm, m toujou viv de moun. Se sa k fè nòmalman, lè m, menm fanm lè m ap pran fanm, m pa pran fanm konsa konsa. M pran fanm depa de espirityalite w, de jan sa k ap mennen kò w. Ou gen dwa yon fanm ki gen bèl bon, enterese m. Ou gen dwa gen bèl bounda, ou se yon bèl vizaj. Li pa enterese m, epi fanm lèd sa kwè m si w vle li kache a nanm mwen. E avè m li sanble. M p ap pran w. Eskize wi. Lè m rive sou Geraldine, si m te wè Geraldine gen ti defo, oubyen ti, m pa di defo, bon, menm, ok, defo avèk si m te wè l kalite nèg, li, fizyo, ok, byolojikman, li defòme. M t ap gentan wè l, paske gen karakteristik otomatikman, ou pa ka pa wè l non si moun nan, li se yon biseksyèl, li se yon, li se yon omoseksyèl. Gen karakteristik ou ka wè otomatikman. Petèt nòmalman ou gen dwa pa fè, ou pa fè etid sa a. Menm lè, menm, non, menm lè moun nan ap kache. Wi, menm lè l ap kache. Sa, gon fason ou ka wè l. W ap, w ap, menm lè l ap kache. Paske ban m di w pawòl. Non, èske se pa paske yon moun ki eksperimente ka wè l? Non, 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 non. Li gen vrè li. Non, mwen menm m p ap ka wè l. Li gen vrè, non, non, li gen vrè li menm. Èske w ap ka wè l? Non, ban m di w pawòl. Li gen vrè, ou gen vrè ou menm. Se menm jan si w rive sou yon fanm, w ap kenbe pwotokòl, w ap koze. Ou moutre moun ou pa janm di, ou di, ou moutre fanm nan ou pa janm di betiz. Pou fanm nan kenbe w, se kite w bliye tèt ou yon lè. Ou gen pou w bliye tèt ou pandan l ap fè tout tan bò kote w. Paske lè sa l pral wè w ap di gèt manman w yon jou kanmenm. Yeah, w ap di l. W ap di, w ap sòti kanmenm. Ou pa ka pa sòti. Men pou l wè ou menm nan, fò l pran pasyans, l ap swiv moun ou ye a vre. E pa chak lè l wè w, ou kenbe yon pwotokòl non. Paske m gen dwa fè 10 an ap kenbe pwotokòl a fanm. Chak lè w wè m bay sa, m gen menm pwotokòl la, bèl flannè, ba cheri ou konnen bagay sa yo, ou se yon bèl fanm, bagay, ou konprann, epi m ba w bèl love, bèl love. Men si w ap pran plezi, ou pran tan w, w ap gade m byen, w ap wè gon kote m ka bliye tèt mwen, e lè m bliye tèt mwen kwè m si w vle. W ap wè vrè Reginald Calvaire a. Se la a. Reji. Ou konprann? Non, m renmen jan w ap pale a. W ap wè l. Non, m renmen jan w ap pale a. Sa vle di w wè Geraldine? Geraldine menm moun konn rele Geraldine nan telefòn, oubyen moun ekri l, l ap di, e, èske masisi w ye tout bon vre? M di Geraldine, non ou pa bezwen defann ou brother, ou pa bezwen di anyen. Deja banm di w pawòl, Ayisyen an lè w jwe, lè Arnold Schwarzenegger t ap jwe Commando depi yo wè Schwarzenegger yo di men Commando. Lè Sylvester Stallone t ap jwe Rambo kou yo wè Sylvester yo di men Rambo. Men ou jwe yon wòl masisi depi yo wè, y ap wè masisi ou ye. E sitou nòmalman misye li menm se yon nèg li pa rezève karaktè a. Tout kote l rive l bay Geraldine, Geraldine ti liyidit la. Li rive l bay li. Tout kote l rive, li bliye tèt li l bay li. E Reginald ap byen pale. E m ap salye tout moun sa yo ki la k ap gade nou e an se prezan moman. E mwen menm, m ta renmen konnen kesyon sa yo mwen k ap poze w li. Kisa Geraldine t ap defann nan ou ki koz misye konn ap show tout love sa yo avèw. E paske m gade live misye plizyè fwa, kòmsi non, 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 ou gen dwa pa sijè, e kòmsi, e kijan m te ka di sa, tabou an oubyen sijè ke misye ap debat la, misye toujou ap, sa misye t ap defann nan ou Reginald? Bon, misye se youn nan nèg, jan m toujou di l, M toujou ba, m ba misye vip lavi m. Vip lavi a vle mean, ou menm tou, ou rele m, m se vip lavi w tou. Ou ban m, ou ka ban m aksè vip. Nenpòt lè m rele w la, ou pa ka pa pick up. W ap jwenn mwen, w ap jwenn mwen. Men gen moun k ap rele w telefòn nan ap sonnen, w ap gade w still pa okipe l. M ap fèmen l. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di Geraldine se youn nan moun, e li rele m nenpòt lè, sitou lè l down. Se yon nèg nòmalman, li down fasil. Lè l down, m se youn nan moun, lè l, m p ap di mwen sèlman, m se youn nan moun lè l rele m, li konnen m ka just ba l yon grenn pawòl sèlman. epi m remonte l. Ou konprann sa m di w la? Li rele m nenpòt lè. Li konn rele m l ap kriye nan telefòn nan. Bòdè, tèl moun fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, oubyen moun lakay li, oubyen on moun ki di on pawòl, oubyen fanm ni, oubyen nenpòt sa l ye. M di, bòdè, listen, man. M just di l on grenn pawòl sèlman. Misye di m, se sa fè m renmen pale avè w, man. Hey, ou toujou gon pawòl pou di m kanmenm ki pou remonte m, paske sa l ye, pa gen anyen non, man. Nou just vin sou latè on sèl fwa. Nou prale, se viv li ye, man. Se viv li ye, ou panse Géraldine fache nan nivo sa a, epi l ap kritike jan oubyen l ap pale tout tenten, menm lè lemond antye ta kwè sa Géraldine di a, m gen vrè vi pa m m ap defann wi papa. M pa ka kite strès Géraldine k ap pale ki pral fè yon sanblan se verite l ap bay paske moun te konnen l zanmi m non. No! Paske listen, si m kite sa pote m ale, Pou mwen, pi gwo malfektè a e mwen li ye wi. Se tèt mwen m tiye avan. Mwen menm, si w pèmèt mwen, m ka fè yon entèvansyon byen rapid. E Géraldine se youn nan nèg nan kominote sa ki vann tèt li, ki vann tèt li kòm omo, ki jwe yon figi de stil kòm etan omoseksyèl. Lè ou menm ou te gen yon friendship avèk misye, e kote ke misye, Non, nou pa t gen yon friendship. Nou gen aksè pou n pale a youn lòt. Gen aksè pale a youn lòt. M ap pale an vèti de sa Géraldine li menm li di. Wi, li ka di sa l vle, paske ban m di w, se youn nan. Kisa k pral detèmine si w ap bay manti a si Géraldine ap bay manti? Li menm li ka wè l, li ka wè l ak tèt pa l. Si l vle nenpòt lè l sòti nan twou l, nenpòt lè, bon se yon nèg konsa l ye. On nèg konsa l ye. Jodi a la l ka fin fè sa l fè a, demen ou wè l ka rele w. Si w wè l poko rele m oubyen nenpòt, li poko ekri pou l di m brother, Calvaire! Calvaire! Ah monchè men nou pran, moun yo pran nan bagay wi. M konn tanperaman sa de li. M konn tanperaman sa de li. Se pa premye fwa. Li fè lòt moun ni, li fè moun ni, nenpòt. Li gen dwa fin fè kont avè w jodi a, lè w panse ou ka kenbe l nan kè oubyen l pral kenbe w nan kè, manti. Li pap kenbe w nan kè li menm. Sa vle di m pa bezwen moun kwè ke nòmalman sa l ap di a si se verite, si se manti. Tou senpleman Géraldine konnen deja li menm. Li konnen deja. Li gen aksè pou l rele m lè m vle, lè l vle, lè l vle, m ap pick up, sa l ap mande m nan l ap mande m ni. M ap, Talè, talè. Wi, sa l ap mande m nan l ap mande m ni. Talè, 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 talè. Fon ti kanpe la. E misye gen aksè pou l rele w lè l vle, Wi, lè l vle, sa l ap mande m nan. Le pli souvan lè misye rele w e mande l mande w. Bon, wi. Non, nou pa fè l nan stil kòmsi w ap repwoche nou, w ap di reyalite. Wi. Paske jodi a mwen menm, m gen dwa zanmi w Reji demen m pa zanmi w. Si m pale, fò m pale. Non, se pa repwoche non, m pa l bò te kòve Reji. Jodi a ou konn kisa k pwoblèm nan? Pwoblèm nan se paske on moun ka kanpe l di nenpòtekwa. Men Reginald Calvaire, le fè ke se ou menm ki Reginald Calvaire la ou pa ka pale. E èske w se youn nan nèg ki te konn sipòte Géraldine ekonomikman palan? Non, m pa ka di m sipòte l ekonomikman. Non, kòmsi misye te gen dwa bezwen ti bagay lè w lage l nan kachap li. Wi, vwala, misye konn. Ou konn bay misye ti mwayen. E pa sa, se patnè lè l rele m si l gen yon pwoblèm, li gen dwa di m atis, Fò w poko manje la non papa. Misye konn rive nan nivo sa? Non se patnè. Se patnè nòmalman ki gen aksè de mwen lè l rele. Patnè, frè poko, frè a, fò w poko manje la non papa. Non, rezon k fè m poze kesyon. M ka pran machin mwen, paske se pwotokòl zanmitay la. M ka pran, m konn pran machin mwen lakay mwen, de Boyton, m al pran fanmi an, nou vin sòti n manje. Epi apre sa m moute lakay mwen ankò oubyen si m ap di brother kenbe paske fò m di w pawòl m pa fè l paske m vle m vle fè grandè m se yon nèg m leve m klere ou just open minded non se pa sa l ye mwen leve m jwenn moun ap fè se moun ki leve Reginald la se moun ki fè pou Reginald la m leve m jwenn moun fè pou mwen menn m leve m jwenn moun fè pou mwen. Gon epòk kot lè map leve lakay mwen kote papam ap vwayaje fè tout bagay sa yo se e vwazinaj kap fè bagay gen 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 bagay m gen lakay mwen se travèse kay on lòt vwazen petèt m pa vle lonmen nonl nan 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 live la la ou konprann sa se moun yo ki apa yo menm konn travèse moun sa yo se moun e moun yo kap moutrem kijan pou chita fè sa manje a tab men kijan on on gen on pakèt bagay yo moutrem. M gen dwa konn bezwen yon bagay. Bon, m pral montre yon bagay. Gon yon epòk, m te nan kont a papa m. Papa m pa peye lekòl pou mwen. Se pitit yon senatè, wi, ki peye tout yon ane lekòl mwen. Sa vle di lè m jwenn moun pou m fè pou moun, m fè pou ou, brother. M pa fè pou moun paske m vle repwoche w. M leve m jwenn moun ap fè mwen. E ou te reyalize misye te nan nesesite tou. Brother, misye li menm, se yon nèg nòmalman ki ki toujou nan li pap travay. Misye pap travay. Li pap travay, li pa gen anyen la kap antre nan men l. Ou wè sa m di w la? Ou wè l tankou l toujou ap, ou wè l blaze m, li di m se fanm kap ban mwen. Sa vle di ke li menm, li menm nòmalman tout kote l ye yo, se ka fanm tou. Pandan ke li menm, se m moutre w. Ou wè l ap blaze m, li di m, Reginald se ka fanm ou ye, se fanm k ap ba ou. Pandansetan, pandan l ap di e ka fanm nan, e fanm k ap ban mwen an, se ka fanm li toujou ye. Ok. Ou dakò? Yeah. Sa vle di pou moutre w ke nòmalman, l ap eseye blaze m pou moun yo kwè l. Men moun yo poko janm poze l kesyon tou, li menm, kote w toujou rete? Èske se ou k kle kay ou? Oh, si m byen konprann. Ki bò w ap travay? Misye pa gen yon andwa kote. Non, se pa ka, si, depi w wè l ka yon fanm, fanm nan kont pete, li deyò, li tounen ka manman l bak. Oh, e konsa misye viv? Se konsa l viv li menm. Sa vle di, el pa viv paske nòmalman m wè se yon nèg sòt non, yon nèg ki petèt pa ka, ki pa ka jwenn bagay pou l ta fè pou l antre kòb non. Men ou konnen, complexe d'infériorité. Yo leve nou nan yon fason kote ke depi w wè w se yon atis, ou vin pè al travay, ou vin pè fè moun wè w Donk misye se misye poko janm travay isi. Bon, m pa konn si l poko janm travay. Men misye pap travay aktyèlman. Men misye, non, depi m konnen li pa janm travay. Men Reji, poukisa ou te, m pap di antoure paske ou claim ke misye pat zanmi w, Poukisa misye te nan antouraj ou nan nivo sa? Li pat janm. Paske gon bagay ki di, dis-moi qui tu fréquentes. Non, men li pat janm nan antouraj. Sa m di w pawòl. Rezon k fè nòmalman, ki fè anpil moun panse ke mwa Geraldine, nou se kalite moun k ap wè tout tan, nou se patnè k nan telefòn tout tan. Si m ta moutre w tande, fè w tande voice Geraldine, k ap di w, atis, m rele w wi, ou pa janm tounen apèl la non. Atis, bèl bagay, tèl bagay wi. Lè konsa, se pa paske nòmalman m pa ta pran telefòn nan non, oubyen nou pa ta pale souvan non. Men nou pa gen anyen n ap di. Men si n pa gen anyen n ap di, m pa ka pale. Oubyen si l ap di m, si l gen yon bagay pou l di m, atis rele m ijan, ijan, ijan. Ou wè lè l di m ijan, ijan, konn se yon lòt bagay. Se yon lòt bagay, swa se pwoblèm pa l, oubyen se yon bagay l ap, l ap, l ap rankontre anndan lakay li, a fanm ni, oubyen nenpòt sa l ye a, li vle boustè a. M konprann. Men sa k pral deklannche bif lan nan peryòd sa la menm? Se misye k fè yon bagay oubyen ou k fè l yon bagay? Monchè, misye, misye petèt panse mwen fè l. E anpil moun ap gade la, si misye fache de sa m te fè a. Kisa w te fè? Mwen, mwen, m ka di misye ekskiz pou sa. M ekskize m devan tout moun nèt a misye tou. Rezon paske m pa t fè l paske m te vle blese misye. Kisa w te fè? Misye te fè yon live kote ke l ap met ajenou atè bagay, konprann, ke l gen dèfwa l leve l pa manje, l grangou, li dis, li dat, bagay sa yo. Konprann? Hey! Lè m wè moun ap kalonnen l de sa l fè a. Al travay, al dis, al bagay, men se nòmalman, se yon nèg nòmal li pa byen konn, si l konn pale avè w, li pa byen konnen si w nan goumen, l just antre nan goumen. M di, you know what? Moun yo pa konnen, gen bagay m tande, m wè moun y ap ekri, y ap di, M di kèt men, gad kijan y ap eseye degrade misye. M di, you know what, m fè yon live. M eseye di, hey, menm mwen menm m konn pale a zanmi m. E m di gen 3 zanmi m tou pale konsa avè yo. M pale, m pale, m di yo, you know what, si m te fè sa a, nou gen non ase. Nou pa bezwen moun fè n kado. Si nou pran yon grenn kamera sèlman. Bon, si n ta bezwen ba nou, Geraldine yon bagay, ba l yon kamera, e sa m te di. Li ka fè nenpòt tenten l lage sou platfòm YouTube li, moun ap gade l no matter what, menm lè yo pa ta vle ba l 50 kòb nan jan l di l bezwen lajan pou l manje. Ba l yon kamera, mete kòb ansanm, ba l yon kamera, epi you know what, l ap fè nenpòt bagay, li met sou YouTube, moun ap gade kanmenm. E si w al gade nenpòt sa Geraldine te fè avan, avèk nenpòt moun li fè l la, w ap wè gen moun ki gade l. Paske hey, yo just renmen karaktè nan misye a. Sa nou vle fè misye ye a, mwen menm, misye ban m chans pou m fè ti tan bò kote l. Paske chak moun ki lage w bò kote l, gade, se kado l fè w. Mwen menm Reji, Ou konprann? Reji, mwen te vle, bon, jiska prezan, m ap ba w tan pou w degaje feeling ou. Non, m pa, m pa, tande, tande, m konprann. M pa fristre non, papa. M pa nèg, m pa nèg ki strese fasil non, papa. Tande m. Reji, m konprann lè on moun lage on tach sou do w e pa sa l ye. Moun kwè l. M konnen, m konnen ki, m konnen ki feeling sa ye. Lè pa egzanp, talè, m pral ba w te kòve Reji. Lè pa egzanp, nèg a di w vòlè, ou konnen w pa vòlè, e moun kwè w se vòlè. Ok. E avan m kite w fè entèvansyon w pral fè a, e m ap remèsye tout moun yo ki gen, k ap gade nou avèk anpil pasyans. Wi. E show sa, li retounen pou nou. Se Lux TV Production, ba Marasa Show ki pote l pou nou. Moun ki an Ayiti yo k ap swiv nou sou chèn 34 Tele Espace. E ba Marasa se ba Marasa pa nou li ye fè sa nou vle avè l. Reginald, e lè pa egzanp misye kanpe, misye di e pitit ou sot an Ayiti, se bòpè madanm ou k antre l. E sa m tande. Ou pral ban nou yon ti eksplikasyon sou sa. Men, Reginald, si pa egzanp ou reprezante sa w reprezante a kòmsi flannè, nèg k ap abiye, avan n rantre nan dosye fanm k ap okipe w lan, poukisa pitit ou vin isi menn epi ou pa voye l al etidye menm anglè pou l ta gen yon nosyon preliminè, si w pèmèt mwen, epi se nan yon faktori l al travay menn? Nan sa w tande. Bon. Wi, nan sa w tande. Bon. Vwala. Nan sa Géraldine di. Nan sa Géraldine di. Géraldine li menm, li poko menm konn kiyès ki pitit mwen. Géraldine pa menm konnen kiyès ki pitit mwen. E m pa menm konn fè konvèsasyon pitit mwen a Géraldine. Ou wè li? Sa vle di, mande Géraldine. M poko konprann. Sa vle di, bon, tande wi. Géraldine pa menm konnen kiyès ki pitit mwen. E m pa kwè nòmalman m konn fè konvèsasyon pitit avèk Géraldine menm. Ni zafè pitit pa l, ni zafè pitit pa m. Men misye konnen w te gen pitit. Sa vle di nòmalman, ou wè, tande. Si misye, nenpòt sa l ta wè, li ka wè nòmalman pitit mwen antre l ap wè m moute Facebook li wè l tou. Men li pa patnè m pou m di brother, pitit mwen pral antre la a non. Wi menn. M gen pitit mwen k ap antre oubyen m ap regle bagay pou pitit mwen antre wi. No, nou pa janm gen konvèsasyon sa yo. Menm on jou. E èske. Tande wi. Tande wi. Nou pa janm gen konvèsasyon sa yo menm on jou. Menm on jou, menm on jou. Sa vle di nòmalman, si l vini nòmalman, li di ke pitit Reginald antre, pitit li al travay nan faktori. Pa gen pwoblèm, se sa w di. Se sa w di. Se sa l di. Mwen menm mwen pa konnen l. E pa vre tou? Mwen pa konnen l. Tande wi, mwen pa konnen l. Pou m montre w jan bagay la ye wi, mwen menm mwen pa konnen l. Sof si timoun nan t al travay nan faktori a ou pa konnen. Mwen pa konnen l. Men etanke yon pè responsab. Paske ban m di w pawòl. Timoun nan pa avè m. Ok. Timoun, lè timoun yo antre, otomatikman m al pran yo, m tou, se tou kondi dwat, Mennen yo kay manman yo. Pote yo kay manman yo. Ok. Donk se manman yo k rantre yo. Sa vle di, ka manman yo ye. Manman yo k rantre yo. Manman yo k rantre yo. Ok. Yo ka manman yo. Sa vle di si yo ka manman yo, mwen m pa konn anyen. Si misye ka di pitit yo se pitit mwen ap travay nan faktori. Se yon bagay oubyen yo konnen yo menm, mwen pa konnen. Paske mwen pa konnen, pou m konnen, fò m nan, fò m nan anndan. Paske mwen lè m pale a pitit, fò m nan sèk ou a, lè m pale a pitit mwen oubyen lè m pale a yon pitit mwen. Se de bagay. Nou fèk vini, pran woulib sou Reginald Calvaire, pran woulib sou manman nou. Deja, m pa chè pou m depanse nenpòt kòb pou pitit mwen. E m pa janm pè ba pitit mwen nenpòt kòb. Paske lajan just pa, li just konsa konsa pou mwen. Sa vle di nenpòt kòb la m ba pitit mwen. Si pitit mwen vle fè yon lòt bagay, sa se li menm. E m pa gen timoun. M gen gran timoun. Ok. Men kite m mande w byen rapid, Reginald. Ou konprann? Sa vle di sa misye ap di a, ou pa konnen. E li konnen l. Si l konnen l nòmalman, kòm se yon sèko Facebook la ye, kòm se yon sèko tout moun, se si m gen kont avè w, e wè w wè ka direktè a ka rele m apa l di m ban m yon ti dosye sou ou, oubyen medam ki ap makiye w la di m yon ti dosye sou ou, ou wè sa m di w la? Sa vle di, se yo k ap di m, ou menm ou pa menm konnen tou ou menm. M konprann. Sa vle di Géraldine, mwa Géraldine, nou pa konn pale afè pitit. Ok. Sa vle di tande m tande misye ap di m konsa, ap di konsa ke pitit mwen m fè rakèt pou li, l antre m fè, se yon matant. It's bullshit, man. Ok. Reginald, etanke yon pè ki responsab, e lè pa egzanp Géraldine degaje pawòl sa a, misye repete bagay sa yo an piblik, misye ta fè konprann ke pitit ou ap travay nan faktori. E gen moun otomatikman misye di sa, ki pa pral poze kesyon oubyen yo, y ap kwè l, paske misye te zanmi w. Li, woy, se sa. Ok, y ap kwè l paske li fè sanblan sa. Ou te bay misye aksè pou misye ka rele w. Men kounye a la, kòm etan yon pè ki responsab, ki posibilite ou mete an pèspektiv pou konnen èske se vre timoun yo ap travay nan faktori, ki desizyon ou pran kounye a? Pou ka jistifye l. Ban m, tande, m pa gen pou m jistifye. Paske, non, Reginald. Tande sa m di w la, m pa gen pou m jistifye paske e mwen ki gen kontwòl pitit mwen, se pa Géraldine ki gen kontwòl pitit mwen. Donk se pa, sa misye di a e pa vre. Se li ki konn sa l ap di a li menm. Si l ap di sa l ap di a li menm, si pitit mwen li menm, an kachèt oubyen nenpòt sa l vle fè a, sa se bagay pa l. Men si timoun nan ta fè l an kachèt. Paske mwen menm lè m pale a manman l, m di m pale a, paske m pa vle pran vityalite a pote l anndan, anndan vrè vi m nan. Ay se lari a. M pa vle pran vityalite a pote l anndan vrè vi m nan. Géraldine ka di nenpòt bagay. Men si m al pran l, m al di manman èske se vre oubyen tèl bagay. You know what? Gon bagay m pèdi paske m gen, se, ey, sa vle di m konn kijan m jere pitit mwen, m konn kijan m fè tout afè m. Ay si pitit mwen li menm, pandan m deyò, oubyen manman ap ban m manti, sa se bagay pa yo. Men mwen menm m fè djòb pou m fè a. Djòb pou m fè a se al lekòl, men lajan. Ou jwe patisyon paw la. That's it. Si ou menm nòmalman antanke manman k ap leve k ap leve yon timoun, ou panse timoun nan ap fè bagay ou pa gen kontwòl li, oubyen w ap ban m manti pou timoun nan, e bagay pa w. Sa e bagay pa w. Sa vle di, mwen menm m fè. Ou konnen pandan w ap pale a, manman timoun yo ap gade w la tou? Non, li pa nan bagay konsa. Non, ou pa janm konnen. Li pa nan bagay konsa. Non, Reginald, fè m konfyans. Nan, pa fè sa. Èske w konn nan ki show w ye la? Mwen di w li pa nan bagay konsa. Èske w konn kote w ye la? Non, ban m di w, enben, tan m di w, li pa nan bagay konsa. Menm yon moun Ayiti k ap gade l sou chèn 24, Tele Espace ap rele l di sa. Vwala, ban m di w pawòl. Enben, se menm jan de bagay sa m ap di w la. Menm yon moun ki gen dwa se menm alye, menm pwòp zanmi yo, oubyen menm tifi oubyen tifi m nan, gen dwa gen alye zanmitay li tou, ki gen dwa nòmalman, jan m toujou di l, veye kò nou. Veye kò nou a moun n ap fonksyone. Paske mwen, m fonksyone a moun a distans. M pa fonksyone a moun de prè. Se menm jan m kwaze avè w tout tan. Lè m rive, lè m ba w love, m ba w love an patnè. Ou di m se patnè w tout tan. Lè m kwaze w, m pa di w patnè m ou ye tout tan. Men èske m konnen w? Non. Vwala, men w gen aksè sou mwen. M gen aksè de ou. Men lè n kwaze, bon patnè. M pa konn vrè reyalite vi w la. Vwala, si fanm ou ap gade m oubyen fanm m ap gade w, l a konnen nou patnè tout bon vre. Paske gon jan ou jere m, gon jan m jere w. Men m pa konnen w tout bon vre. Selon ou menm, a ki santiman Géraldine rive nan nivo pou l ap denigre w konsa? Fache l fache. Emosyon menn. Li ka di emosyon l. Li gentan konnen nòmalman, nou gon pakèt moun, anpil ladan yo, m p ap di tout, tèt anba. Li ka di sa l vle. Pou m te ka fè antre, fè yon ti parantèz, Géraldine pa premye moun ki di Réginald masisi. Géraldine, gade, li fè sifas a menm sa yo te konn di yo. Epi l vin prezante devan pèp la ankò. Men ban m di w, èske w pa panse. Sa vle di, talè wi, li fè, li, e sifas, gade, li, e sifas la l fè avèk menm sa moun te konn di, epòk Laplanta te konn di menm tenten sa a. Pandan ke m pa t janm konn Laplanta, Reginald yes, li gen prèv nan men, Reginald se masisi, Reginald t al file mari Blondine, Laplanta. Kiyès ankò? E Ti Avril. Kiyès ki, m pa, fè m wè kiyès ki Laplanta. Pè a son âme. Ok, w a konnen l. Pè a son âme. La, kiyès? Laplanta. Pè a son âme. Ou gen dwa pa patnè Laplanta ankò? Se bon zanmi w l te ye. M pa wè kiyès. M mèt te kòve. Gade. Mal gad ki moun ki. Ti Avril. Yes, Ti Avril te di, Reginald li te al lakay li. Se sa Géraldine repete toujou. Menm sa l te konn ap defann pou mwen an. Ap joure Ti Avril. Wi, ap joure Ti Avril, ap joure sou paj li fè fè live. Si moun ka gade tout live Géraldine, l ap wè konbyen fwa l te konn joure moun pou mwen, moun k ap di Reginald masisi. Jounen jodi a, l di w Reginald se masisi. Sa vle di se sifas l ap fè avèk menm ansyen pawòl sa yo, man. Epi l vin sou tab la. Kòm nòmalman, Facebook la toujou ap fè, toujou ap residive, ou konprann sa m di w la? Hey! Monchè, de tout fason. Nouvo moun ap parèt, nouvo moun prale, ansyen moun te, a di yo ka, petèt nouvo moun k ap vini, yo ka konprann, kèt sa misye di a genlè verite, men you know what? Pale mal, pale byen. Se lapriyè jouda. Non, I'm still stand. Ou konn rès la. Standing. Vwala. E, medam e mesye, w ap swiv Ba Marasa Show. Show ki plase nan pozisyon ki kote nou, pou nou fè w plezi, pou nou fè w kontan, pou nou diskite sijè daktyalite yo. Paske anndan Ba Marasa Show, gen yon pakèt aspè. Gen des aspects économiques, aspè kiltirèl, gen plas pou tout jèn talan yo. E gen plas tou pou sila ki deja pete plafon yo. Ou gen yon posibilite ou anvizaje kote ke w ap pwomouvwa lakilti ayisyèn, chèz ou rezève, w ap chita menm kote Regina chita la, n ap pale avè w. Ou se yon jèn talan, yo poko ka remake w, n ap chita, n ap pale avè w. E ou se yon moun k ap travay pozitivman anndan kominote sa, n ap chita, n ap pale avè w. E sa nou fè, e sa nou konn fè. Ou gen yon biznis, ou gen yon mizik ou anvi ekspoze, w ap chèche popilarite pou kèlkeswa pwojè ou genyen an. Ou renmen l? Bèl platfòm, wi. Si n ap chèche yon bèl platfòm. Bèl platfòm. Vini. Ou bezwen biznis ou an popilè, vin jwenn nou, n ap travay avè w e n ap ekspoze w nan nivo ou sipoze ekspoze a. Reginald, èske ou te janm rive yon espas nan vi w kote ke ou te konn fè three oubyen two oubyen foursome avèk Géraldine? Non, m pa nan jan de malpwoprete sa yo. Eksplikasyon pou gran piblik la, paske ide a se pou. Géraldine di l nòmalman nou te fè foursomes, right? Yeah. M te bay istwa sa deja nan yon live m te fè. Boko, jan m te di l opreyalableman, se yon zanmi depi m debake New York, li konnen chak lè m debake l bon pou li tou. Nan ki sans? Li bon pou li nan tout sans paske l ap byen manje nan moman an, paske n ap vire ansanm. Anvan m ale, fò m, se, ou konnen pitit gason m li ye, Ou konprann? Paske m te ka rele l Misye rele Stanley Stanley Calvaire. Fò m lage yon bagay nan men zanmi m kanmenm. M pa lage l paske m vle, m vle lage l, paske m konnen si m pa t genyen l tou, li t ap ban mwen, li sot fè l la. Li sot fè l, lè m ap fè videyo m nan, li ofri tèt li pou videyo m nan, antre parantèz, m pa t gen mwayen pou m antre zanmi lè l ofri tèt li a, li pran nenpòt 700 dola li, li envesti l nan Reginald. San enterè? San enterè! Ok. Bon, se pa enterè, fò e bo pou l ta bo m. Antouka, San enterè, l antre vin nan videyo. Pou m ka eksplike sou bagay sa a, 4 sòm nan, lè n antre, lè m toujou antre nòmalman, E m toujou, depi m antre, fò misye, misye konnen m atis! Calvaire, ou nan zòn nan? Yes! Brother, kilè m ap wè w? Fò m regle kèk ti aktivite avan pou m wè zanmi an. Paske fò m ba zanmi an love no matter what. Ou konprann? M debake, m al ka zanmi an. Lè m rive nòmalman. Ou konn al kay misye New York? Wi, depi m rive New York. Kay manman l? Non, non, kay manman l, m al kay manman misye yon sèl fwa. Ok. E lè m rive New York, m debake, m fin regle kèk ti aktivite avan m ale, menm si m pral nan demen, Fò w wè misye. Fò m ba misye love la. E lè m ap ba l love la, e se yon nèg lè m. Fò w met change nan nan men misye. Non, ah, ou konnen. Ou mèt lage l konsa. Sa natirèl li menm. Stanley, e m ap lanse mesaj sa pou misye. Li ka fache, wi, E Geraldine, e si w vle ou ka vin chita pale avè m. Li ka fache. Nou pa gen pwoblèm. Men, ou tande, misye, Ayiti nòmalman, nou, fò m ba misye, lè m rive nòmalman, m wè, bon, kay misye, te gen yon demwazèl a misye. Lè m wè demwazèl la bay sa. Se la m ap di w, nèg la ap di m dis, l ap di m dat, l ap di m ka fanm, ka sesi lòt bò. Pandansetan, kote nou, kote, kote sa l mande pou ki pou fèt la, ka madanm ni, fanm ki lwe kay la. Ok. A di, kès ki pi, kès ki pi dezòd? Kès ki pi, wi, vwala. Misye lè m rive nòmalman, misye ap di m, atis, fanm sa a toujou ap pran pòz, nou konn pale l, ap pran pòz bagay sa yo, li se gwo bagay, lè l pran fanm li ka fè fanm damou, rans bagay, rans bagay. M di misye, oh! Gon fanm New York ki renmen m anpil toujou ap di m li bezwen, li toujou bezwen m, l ap pran pòz se gwo bagay li ye tou wi. Ban m ba l on kòl pou m wè nòmalman si l la. Kote l kanpe. Kote l kanpe vre. Epi lè m rele lòt fi a, m di lòt fi a, tande non, ou toujou ap devan, devan tou lè, tou lè, tou lè de. Ou toujou ap pran pòz, ou dis ou dat, ou dat. Gen on moun la kot Geraldine nan, bagay sa yo, e, e, men sa li, men sa li bagay sa yo, li di li pi move bagay sa yo, oh bagay manti. Men tout, tout vle l vle vini an, premyèman l vle vini paske l vle wè Geraldine, paske Geraldine se yon aktè. Dezyèmman l vle vini pou l pwouve se manti. Lè l vini an reyalite, nou fè fizyon an. Mwen a Geraldine, se just Geraldine chita konsa, m chita konsa, n ap, n ap gade, n ap trip, n ap bagay. Epi medam yo chak lè n ap trip, Geraldine nan se yon ransè l ye. Geraldine di, wè papa, wè papa. Geraldine ap pede manyen, epi ti dam nan di, kite m fokis, kite m fokis. L ap, Geraldine ap trip avè l. Mwen, e ri m ap ri. Donk ou gen abitid e rantre nan relasyon seksyèl, gen rapò seksyèl avèk fanm devan Geraldine? Non, non, pap, tande non papa. Ok. Tande. M ap eseye konprann. Mwen chita, Geraldine chita. Geraldine ap anmède medam yo k ap trip pou nou. Ok. Medam yo ap fè cho pou nou. Ap fè cho pa yo. Ok. E bon sa m te bezwen. Se de fanm, youn ap pran pòz yo fò. Ou konprann? Geraldine ap pede, ap pede manyen pa l la, l di, wè papa, ou toujou ap di, ou sesi se lòt bò. Men sa ap manje w. Men, l ap di, kite m fokis, kite m fokis. Nou menm m ap griyen dan m, m ap griyen dan m, m ap griyen dan m. Ok, lè tout bagay fin fèt, medam yo di, bon, ok, you know what? Medam yo kraze show a de nan men nou. Geraldine, si, kòm kounye a l ap bay manti l, li fè sa l vle. Medam yo kraze show a nan men nou, medam yo pase pa dèyè al kouche antre yo, antre yo de a nan chanm, chanm, anndan chanm Geraldine. Geraldine di, wè papa, wè yo damou sou nou la, epi yo, youn sòti yo di, kounye a sa se fanm mwen, bagay, m pa bezwen anyen ankò avè fanm mwen. M vire do m m ale. Nan demen maten m rele, m di, kote medam yo? Li di m, apa yo damou la? Geraldine, epi se yon nèg nòmalman, pou nou wè l ap fè tout bagay sa yo. E pa nèg ki sou fanm tout bon vre non. Lè m di sou fanm nan, se pa nèg kòmsi, yon fanm k ap fè nenpòt tenten la. Se yon nèg figure de style l ap vann nan, li tou adopte l tou. E pa nèg kòm, e pa nèg kòmsi, ki, yon nèg kòmsi k cho vre nan afè fanm vre non. Ok. Se yon nèg nòmalman, ou mèt te ouvè la bagay sa. Ou konnen misye gen ti pwoblèm. pa l tou, ou wè sa m di w la, nou pa bezwen pale de sa, se vi prive l. E li di, misye, ah, misye pa kè, men. Lè w di misye gen ti pwoblèm pa l. Non, misye a eksplike sa aprè, afè pa l, si l vle pale l. Non, ban nou ti. Non, sa e vi prive l, sa e vi prive l. Ou konprann sa m di w la? Misye pa nèg, pa nèg. Misye pa gen rezistans lè l nan rapò. Èske sa w vle di? Bon ki bon. A di misye eksplike sa. A di misye pa menm kè, men. Ou wè sa m di w la, epi m ale, mwen m al nan otèl mwen. Aprè m rele misye, m di misye nan maten, m di misye kot medam yo? Misye di m, ah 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 papa, medam yo fout mwen deyò papa, medam yo mete m, e sou couch la m dòmi la wi menn, nan salon an, medam yo damou la wi, e medam yo vin bon damou tout bon vre. Waw. Pat gen afè fòsòm, ki afè fòsòm Géraldine ap pale la? Donk pou listwa e pou laverite. Non monchè. E bagay ou konn ap kouche fi devan Géraldine misye ap gade w la pat janm gen bagay konsa. Rans misye ap pale. Ok m konprann. Sa vle di misye ap pale yon ekip rans. Anpil ekip tenten, misye ap di w Reginald Calvaire, misye ap Reginald Calvaire leve 2 pye l, li gon fanm ki ap ba l dwèt nan anis. Bon kounya la pou m leve 2 pye, men si w ap trip w ap gade Reginald k ap pran dwèt nan anis, ou pran feeling. Bon ou pa ka nòmalman, si m ap pran dwèt mwen m ap dous, epi w ap gade, w ap gade, ou pran feeling. Ban m poze w kesyon. Ou pran feeling. Ban m poze w kesyon. Bon, w ap gade, ou pran feeling, brother. Ban m poze w kesyon. Ala trankil, Ban m poze w kesyon. Pale avè m. E devan pèp ayisyen k ap gade w la, e devan e konsèy a tèt pa w pou yon minit oubyen pou 2 minit, e m vle pou w konfime sa, kèlkeswa rimè ki ta vin sikile sou do w apre sa pou pèp ayisyen konnen. Paske mwen menm, E dèzane, dezan de sela, te gen kesyon non w te site avèk bèl kòd. E pa dezan non. Bagay ki nenpòt katran. Ok. Bagay ki gen katran de sela. Katran, se menm, e men se sa m di w. M ap vini, m ap vini. Se sifas sa Géraldine pran pa. M ap vini, m ap vini. Non w te site avèk bèl kòd lansyen gitaris e di gwoup Klass. E non, e ou menm a bèl kòd nou te nan lòbèy. E jodi ankò pwòp zanmi w akoz li ka petèt fristrasyon, li ka petèt hanger oubyen tout bagay sa yo egziste. Jodi a pou l pou l ap eseye detwi w, l ap mete yon tach sou do w. Reginald, konfime bay pèp ayisyen ke ou pa yon omoseksyèl byen rapid. Bon, si Reginald Calvaire te yon omoseksyèl, li pa t ap gen pou l te kache l. Li pa t ap gen pou l kache sa. Rezon, tande, rezon. M se mèt tèt mwen. M fè sa m santi. M pa fè sa w santi. M fè sa m santi. E sa m santi a, se li k fè m byen an. M pa ka viv nan po yon lòt moun pandan m gen po pa m. Sa vle di si m gen feeling pou m renmen gason, li pa ka deranje w. Deja se sa k fè nòmalman nan gran peyi, yo moutre w. Non, li te ka deranje m, m te ka chwazi ret nan mwen menm. Non, non, non. Ban m di w pawòl. Li p ap deranje w paske m p ap nan menm gwoupman avè w. Se sa k fè li p ap ka deranje w wi. M sot di w nan gran peyi, chak moun gen gwoupman pa yo. M pa t ap nan gwoupman w. M t ap nan lòt kalite moun m ap hang out. M t ap nan milye kote moun renmen gason, kote fanm renmen fanm. Se la m t ap ye. Ou pa konprann sa m di w la? Chak, depi w vin sou latè, anpil moun dèfwa yo bliye, yo, ou konn sa k fè yo egare sou latè? Se paske nòmalman yo bliye, yo pa vle adapte yo a gwoupman yo. Ou gen yon gwoup moun ki sanble w sou latè. Si m te sanble a yon gwoup moun ki renmen gason, kwè m si w vle, w te ka pa menm konnen m menm. M t ap gentan gwo bèl byen kanpe masisi m. Ou pa konprann? M t ap gentan gwo bèl e byen kanpe e l pa t ap kòmanse depi, depi, li pa t ap kòmanse la nan Etazini. Li t ap kòmanse Ayiti, kote m leve a. E, èske, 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 kisa Géraldine ap defann nan lè l ap eseye detwi w konsa? M pa, emosyon l ka fè l di nenpòt sa l vle e l ka di nenpòt sa l vle jiskaske Jezi tounen. Men yon grenn bagay, Reginald pa gen anyen k ap sòti sou li. Paske you know what? Tout tande w tande pale anpil la, grenn tò m pral genyen an e nou pral chanpyon sou mwen an, se lè m kite sa y ap di a, li touye m epi m pa egziste ankò epi n bliye m. Men wè depi m ap viv, m pa dwe tande paske fò m viv. Èske w panse misye gen pwoblèm mantal? Bon, manman l te, manman, bon, m pa vle. Paske anpil de fwa m gade misye. Manman l konnen l gen pwoblèm mantal. Manman l Oh, misye gen pwoblèm mantal. Yeah, misye just son moun ki bipolar. Misye son bagay, gon bagay lakay li. Ou wè sa m di w la? Misye gon bagay lakay li, mwen m di w sa deja. M ede misye anpil nan sans sa. Rezon k fè nòmalman nou pa t janm pete zen depi avan sa. E w ap chache, si w al chache konnen tout zanmi k byen a Geraldine, tout nèg ki byen a distans a Geraldine oubyen nèg ki konn hang out oubyen fanm ni, fanm ki fanm ni, li pa ka pa pete zen avè w. Mwen m di fè ke nòmalman, sa k fè l pa t janm konn pete, li pa t ka pete zen avè m, m te ba l Distans, m wè l lè m vle, lè m vle wè l la. Ou konprann? M wè l lè m vle wè l la. M pa kite l wè m lè l li menm tout tan l bezwen fò l wè m, fò l wè m nan, oubyen pou n pou n al hangout, oubyen si l Florida, Geraldine vin Florida, l fè nenpòt konbyen tan? Dezan oubyen m pa konnen dezan Florida, mande l konbyen fwa l wè m. E fanm ki t avè l la rele Lina, Lin Alcine. Mande Lin Alcine konbyen fwa l wè m. Pandan Geraldine gen dezan anndan Florid. Lè nou kwaze, nou kwaze, si nou kwaze, nou kwaze nan match. Lè nou kwaze nan match, li, li gen dwa, oubyen l tou kanpe bò kote m nan, li tou ret kote kanpe bò kote m nan la, nou hang out, aprè l di, a, e fòkò, e m ap rele rele w bagay sa yo, men, menm fanm, menm ex fanm li an konn di, a, e pa manti vre non bagay sa yo, ou konnen Geraldine renmen ti atansyon l, bagay ou pa janm bay. Nou pa janm kwaze pou m di Geraldine, you know what, hey, Geraldine ka di l. Monchè Reginald. Si Geraldine li menm li vle pale rans, pale tenten, sa se bagay pa l. Epi li, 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 bon, m pa byen pale de sa paske ti dam nan pa nan, pa nan jan. Ban nou ti, ou mèt kontinye, ban nou ti. Non, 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 m just relax. M poze. Paske ti dam te gentan di m, pa, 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 pa lonmen non l, kite Geraldine fè makak, kite bagay. M ta renmen konnen, kòmsi ou menm, kijan w wè misye devan zye w? Pa egzanp, pandan misye fè konprann ke l gen 15 an de karyè, 16 an, si m pa twonpe m, èske w panse misye se yon nèg ki echwe nan sistèm sa a? Oubyen nan sistèm sinema ayisyen an? Ou panse, ou panse, èske w panse Geraldine dejwe menm? Non, monchè, misye pa dejwe. Misye se yon nèg m wè ki bipolar, that's it. Misye se yon nèg ki, jan manman l toujou konn di, manman l di m sa deja, misye te gen, misye te gen yon bòpè l, bòpè a mouri kounye a, bòpè a te di m sa yon fwa, lè, yon lè m te Nouyòk. Premye fwa m t al ka misye, e misye, bòpè a te wè m, bòpè a te di m ke, you know what, ou diferan wi man, sèl ou ki ka gen kontwòl jan misye ye. Sa vle di se yon nèg nòmalman manman l pase anba woulo l, e bòpè l, sè l, tout moun pase anba woulo l. Mwen menm mwen wè tan, m wè sa lakay li. E m tou jere l pou m pa janm nan kont avè l. Paske mwen menm m se yon lidè pou tèt pa m. M pa nèg ki kite moun mennen m. Paske li menm, lè l avèk yon moun, fò l mennen w. Se sa k fè w ap wè lè l a gwo siwo, vire tounen l ap rele sou gwo siwo. Li gen yon jan l pale a gwo siwo avèk otorite. Ou wè sa m di w la, mwen menm, li p ap ka fè m ni. Depi l rive sou mwen, m tou mete pinga a. Misye pa ka manage. Non, li pa ka manage mwen, li pa ka menm pran telefòn nan pou l rele sou mwen. Angiz pou l ta rele sou mwen, fò kè l ta sote. Ou wè ouvè l ouvè vwa l la, e paske yo, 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 petèt yo manipile misye, yo di l bagay, yo, yo fè l konnen mwen denigre l, mwen pale l mal, tandiske m pa t fè live pou m te pale Geraldine mal. M fè yon live pou m te eseye defann moun k ap di bagay sou, sou zanmi an. Petèt avèk fraka oubyen awogans site m pale a, li ka rive mal nan zòrèy yon seri de moun oubyen l al rive mal nan zòrèy misye. Men m pa t pale pou m te kraze zanmi an. Ou wè sa m di w la? Sa vle di misye se nèg ki awogan, li awogan avèk fanm ni, li awogan avèk tout moun. Jan m di l la, w ap wè nòmalman kèlkeswa live oubyen nenpòt jan l ap pale a Gwo Siwo, fò fò l di Gwo Siwo fèmen djòl ou oubyen nenpòt sa l ye a. Misye se moun sa l ye. Men mwen menm m pa t ba l bò sa. E pa paske nòmalman m pa ta ka, m pa t konnen li pa t ka fè m ni non. Paske se konsa l ye. Men m jwe pou l pa janm fè m ni. Mwen jwe byen pou n pa wè tout tan, pou n pa kwaze souvan, pou n pa gon abitid pou l twò alèz. Se sa k fè chak lè l wè m, li wè pwotokòl. Chak lè l wè m gen pwotokòl. Depi l wè m se pwotokòl. Rezon paske ou just nou pran l, atis bagay, m achte machin, li, li, li pran machin nan woule l pou jounen an avè m fè gwo, al live sou Facebook, a m ap byen mennen la, Reginald Calvert sou gwo biyè m, ou pa gen gwo zanmi sa yo. Mwen fè w fè de bagay pandan w ap viv tan w a Reginald pou moman an. Epi lè m pa la ankò, lè m al depoze w, nou fini la. Ou mèt rele m nan telefòn, se lè m ap pran nan m pran l pou m pale avè w. Pou m mande w sa k ap fèt brother. Se on nèg, Sa vle di m kenbe. Kèlkepa ou te konn kache pou li. Nou dakò pa sa. Yeah, m konn kache. Rezon m kache, m pa kache pou li paske misye lè l bò kote w li p ap fè w ri non. M pa t vle sa yo l ap fè de bagay sou moun pou l fè m ni. Paske m konnen mwen menm m ka eklate tou. Menm jou wè li wè l fè sa l fè a la, m moute live mwen tou. Hey, m met pwen sou i misye. Sa vle di misye ap di rans bagay, se fanm k ap okipe w, tandis ke tout live w ap fè a, se ka yon fanm. M konprann pati sa. Ou p ap travay, pandan ke mwen menm, si w pran sosyal Reginald Calvert, w ap tcheke tout kote Reginald Calvert travay nan peyi a, jiska prezan. Sa vle di nòmalman, ou di fanm ap okipe m, fanm pa ka okipe Reginald Calvert. Fanm ka kontribye si m ap fè yon bagay. Paske m pa fè kontra mizè, m toujou di l. Kèlkeswa fanm k ap rive sou mwen an, hey, Depi w wè m, m pa bezwen mande w tou. Gon w jan m fè tèt mwen. Nan jan m fè tèt mwen an, ou wè w pa ka kanpe nan yon fason pou vin fè m fè bak. Paske m p ap fè bak. M pa vini pou m fè bak sou latè. M vini pou m avanse, pou m, apre sa m mouri. E sa fè m di pitit mwen sa. M di pitit mwen, you know what? Pran woulib sou mwen, pran woulib sou manman w. Nou vin isi, youn gen, fèk gen 21 an la a, youn gen 20 an. Youn gen 19 an alò. Sa vle di jwe byen pou n pran yon degre. Pandan ke m ka ba w kòb, manman w ka ba w kòb. Jwe byen. Paske w konnen yo vini, yo bagay, yo santi yo granmoun. Yeah, paske sitou lè timoun lè yo sot ann Ayiti, yo tèlman te gen libète, manman pa t la, papa pa t la, se matant k ap leve, tonton k ap leve, yo gen yon libète y ap sòti. Lè yo vin isi kounye a la, yo santi y ap chache libète a. Yo bezwen granmoun nan. M toujou di yo m pa gen pwoblèm pou n granmoun. M pa gen pwoblèm tou nòmalman si n vle fè nenpòt sa n vle fè a. Men yon grenn bagay, pran woulib la sou Reginald Calvaire a tout manman nou. Pou n ka gen yon degre nan men nou. Depi lè yo rive, m di yo, lekòl. Nou blès, nou tonbe nan yon gran peyi. Nou blès, nou tonbe nan yon gran peyi, moun reve vini. Moun ap touye lòt pou vini, moun ap blofe lòt pou vini. Si nou tonbe la, nou tonbe trè jèn, jere. Pandan ke m la, pandan ke manman nou la. Si nou pa jere, a fèk gade nou. Even zanmitay ki zanmi manman, toujou pale avè yo. Papa nou se yon moun ki vrèman koni nan HMI la. Veye aske nòmalman pou n pa fè de bagay, pou n pa wont. Men m toujou di yo, n ap fè bagay, n ap wont, m p ap wont. Ou p ap wont pou yo. Non, m p ap ka wont. Menm jan gen, non, menm m ka wont pou timoun. Sa rive, sa ka rive. W ap wont, men m p ap wont. M toujou di yo sa. E moun sa m ye. Géraldine poko konsome ankenn lòt sibstans devan apa de sigarèt? Non, sigarèt li toujou. Misye pa fimen lòt bagay? Non. Misye mansyone ke w konn ap fimen bòz, se vre? Kiyès sa? Géraldine. Bon, li ka di l. Gen moun ki fimen bòz. Ou pa fimen bòz? Non, m pa fimen bagay. M pa fimen bòz, se paske bòz la pa bon. Ou poko janm eseye tou? Non. M pa fimen bòz, se paske bòz. Menm yon fwa? Non, m pa, bagay sa yo pa mwen. Sa vle di. Men ou eseye yon fwa? Non, bagay sa yo pa mwen. Ok. Gen bagay ki pa mwen. Ban m di w, wè, wè, pandan n ap pale bòz la, se paske nòmalman edikasyon nou mal fèt. Bòz, bòz pa anyen non menn, nan sa ki ka pete fyèl ou, sa Géraldine fimen an, ki se sigarèt. Kwè m si w vle menn, bon, ou wè l. Kote ou wè nòmalman sigarèt se yon pwazon, bòz, kwè m si w vle, si w al fè etid oubyen kounye a la m rete kwè ke tout moun ka al fè rechèch. Al sou Google oubyen YouTube fè rechèch. Bòz pa anyen menn. Se yon plant nòmalman, si w fè rechèch y ap di w sa k bòz la. Sa vle di, hey, mwen menm si m ta gen pitit mwen k ap fimen bòz, petèt m ap di l pa konsome l twòp. Men l p ap deranje m si l fimen bòz. M panse gen anpil manman ki gen pitit yo nan Etazini la k ap fimen bòz. E prèske tout timoun isi ap fimen bòz. Men e. Men depi w konsome l nan yon nivo, li ka petèt nòmalman aji sou ou. Men gen moun k ap fimen, k ap pran. Tout ce qui est de trop est fade. Bon, gen moun k ap pran krak ki yon pwofesyonèl. Gen moun ki ap pran bòz ki se yon pwofesyonèl. Sa w ap fè a pa madè. Se ki konpòteman w genyen ki pral sanble sa w ap fè a. Exactement. That's it, Sou menm lanse Reginald la, e m ap tou pwofite e lanse ti ide sa pou nou, nou ka mete l, e nou ka itilize l, nou ka konsidere konsèp la. Tout ce qui est de trop est fade et rebutant. Pa janm konsome yon bagay twòp, sinon l ap vin e devni yon adiksyon nan lavi w ki pral anpeche w viv nan jan w ta sipoze a. Tout ce qui est de trop est fade et rebutant. Reginald, èske sa pa janm rive w kòmsi lè jan de rumeur sa yo kouri, pou nou fini, kòmsi menm lè sa pa deranje w paske w konnen e vi artistik lan, dèfwa fò w di la bagay sa yo, men fanmi, zanmi, Non, l pa deranje paske sò la, pa gen moun ki rele w k ap plenyen menn. Wi, sè m rele m. Yo pa konn kriye dèfwa menm. Non, sè m rele m, non, non. Sè m rele m, frè m rele m. E vòys yo la, yo rele m pou yo pale avè m. Zanmi k leve avè m, tankou talè m te lanse, avan n kòmanse a, se yon zanmi danfans ki leve avè m, k ap di m, Reginald, e ou leve avè nou. E m konnen w ka pa gen pwoblèm si moun ap pale, nou konn tanperaman w, paske m se yon nèg ki high self esteem, m pa low self esteem, m pa bòn konsa. M pa bòn nenpòt ti bagay, moun ka deranje m. Nope. Ou pa ka deranje m. Men yo menm yo rele mwen, yo, ou konn Géraldine nan? Géraldine nan lè l ap di, yo pa kwè ou kwè Géraldine nan. Pa vrèman konnen l non, m wè l. Yo pa kwè. Ou konnen l. M pa konnen l. M wè l. Ou wè misye, sa vle di nòmalman, dèyè telefòn nan. E pa paske yo konnen misye, sa l ap di a verite non. Men yo wè misye pa gen anyen pou l pèdi. Paske li pa gen anyen pou l pèdi. Paske, hey, li menm li pa gen anyen pou l pèdi. Men yo menm yo montre m kòmsi Rejou gen pou pèdi. Paske nou renmen w. Non, menm nan entèvansyon w fè a, avèk sa misye fè a, ou wè gon gran diferans. Ou konprann sa m ap di w? Misye just pale, ou konprann? Wi, bon, gon bagay yo te voye ban mwen, m ap tande misye k ap, ki, bon, ki fòje alò, m ka di fòje. Misye fòje on moun ki rele pastè Jackson. Bon, m pa janm gen. Misye ta swadizan di ke pastè Jackson te kwaze w ap kouche a madanm ni. A madanm ni. Bon, tande, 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 tande yon koze. Bon, kote misye vin ak sa? Sa pa janm rive? Bon, kote misye vin ap di la? Lè fini anplis tou, ban m di yon pawòl. Ou pa wè misye pa konprann. Si m ap pran fanm on flannè, oubyen fanm on nenpòt moun li te ye a, m gon jan mwen menm m ap jere w. Se pa ou k ap jere m, m pa ka kite yon fanm mennen m lakay ou. E mwen renmen. E mwen pouswiv. E mwen pouswiv. A di nòmalman se mwen k ap di w ki bò m vle y ale a. Ou wè mwen menm lè m ap pran fanm, m di w di sa. M pran fanm a nanm. M pa pran fanm a kò. Kèlkeswa fanm m wè k te fanm Reginald Calvaire. Depi w chita bò kote w konn se yon fanm a nanm li ye. On fanm nanm pwòp moun nanm ap mennen. Ok. Petèt on fanm ka gen, ekskize wi, on fanm ka gen pwoblèm avè m, tout flannè sa konn rive. Nan nivo l renmen w, l bezwen atansyon nan men w lan, ou pa janm bay li, li eklate. Ou konn sa, ou konn fanm e konsa fanm ye. Nan nivo l bezwen atansyon, ou pa ka bay li, l eklate. Sa se youn nan pi gwo defo k konn fè m pèdi on seri de bon fanm mwen pase nan vi m. Paske atansyon an, m tèlman se yon nèg ki renmen tèt mwen anpil, m se yon nèg ki lè m fokis nan mwen an, I don't care, sa k ap pase a, se sa k konn rive m pèdi yon seri de krèm fanm. E krèm fanm sa yo pa janm fè bak. Men Geraldine li menm, kwè m si w vle, m di l m ap redi l ankò. E m p ap janm sispann di l. E tout ansyen fanm ni yo aprè diskisyon an tout rele m. Ok. Pa gen fanm. Sa y ap degaje kòm. Vwala, se kòm si yo ap di m thank you. Yo tèlman pè Geraldine nan. Paske w retire misye nan lavi w. Yeah, yo di m thank you pou jan. E kòm si se yon baryè m kraze pou yo. M kraze yon baryè pou yo. Rezon paske mistikman Geraldine fè yo pè l. Li fè medam yo pè l mistikman. Kòmsi misye enkane yon mit nan lespri moun yo. Yeah, li toujou fè konnen kòmsi manman l ka dis, manman l ka dat. Mistikman, m pale a youn yè, m pale a youn avan yè, nan 2 sa m site yo la, se menm bagay men, m di yes, m konnen m te pè misye mistikman. Mistikman nou pè l, no, men tout sa k mistik, se sa w rete pre l. Men, èske mistikman misye reprezante yon bagay pou ou? Misye dezòd, li te ka yon bon, yon bon fran, men l dezòd. Si w dezòd, kwè m si w vle, menm sa w kwè ki se mistik la, li ka manje w ankò. Of course misye lakay misye chaje bagay paske hey m al lakay misye yon fwa ka manman l. So gen anpil fanm misye konn gen se nan bagay mistik sa l konn pran yo. Non misye pa ne pou l fè sa. Sa se klè m di w se sa m di w. Misye se just grapyay li grapyay. Misye grapyay anpil. Li grapyay. Talè ban m di w men men. Li just grapyay. Men misye pa misye jan w wè l ap li l ap petèt l ap fè jalouzi de Reginald Calvaire. Original Calvaire toujou se fanm kap okipe l kap dis kap dat pandan ke li menm se sou do yon fanm li repoze poul pale tout tenten sa yo. Li bliye si li repoze sou do yon fanm poul sou do yon fanm poul dim se sou do yon fanm mwen menm map pase. Sa vle di li menm se li pa bezwen fè maji. Men ou menm ou son nèg ki travay ki pa viv de fanm. Brother m di w sa fanm kèlkeswa fanm ki ka avèm kap gade m nan ka avèw men ki te pase avèm. Kap gade m nan kamera sa. Ou paka okipe Reginald. M twò expensive pou tèt mwen. Mwen twò vle twòp bagay. Ou paka okipe m. Ou ka kontribye si map fè yon bagay. Konsa tou, si ou bezwen yon bagay m ka kontribye si m genyen l nan men m tou. 50 50. Se sa l ye. Ou paka okipe m. Pou okipe m fò w leve bonè. E pou okipe m fò w gen kòb. Sa vle di ou paka okipe m, se sa misye. Paske ou se nèg la kap rele yon fanm la kap di si w pa ban m 20 mil dola m pap pale avè w. Non, m pa ka mande. Ou te fè sa vre? M pa ka fè sa. Ou pa t fè sa vre? M pa ka di yon fanm si w pa ban m 20 mil dola m pap pale avè w. M pa nan jan de bagay sa m nan di w hey. Deja depi yon fanm rive sou mwen, m tou mete w nan pozisyon sa m gen bezwen an, m pa bezwen mande w li. Si w rive lakay mwen, kareman, m gen kabann, mwen gen frijidè, m gen tab. Epi m gen chodyè pou fè manje. Aprè on jou, nou fè manje, nou mete l nan frijidè. Nou anvi manje nan demen maten. E fò n chofe. Ou wè gon bagay ki manke nan kay la. Si w wè gon bagay ki manke nan kay la, m pa bezwen mande w li. Just di m cheri, m pral tcheke yon microwave la a wi. Donk ou menm ou kwè nan met men nan men, Se sa l ye ou pa kwè nan repoze sou do moun. Non, se sa l ye. M ap di fanm mwen m bezwen lwe kay, you know what chérie, hey nan moman la m bezwen lwe kay, m bezwen lwe yon kay bagay sa yo, sa k ap fèt baby? Ou ka ede m la, ou ka ede m ou ede m, ou pa ka ede m tou. Hey, oubyen tou nan jan m ap pale avè w ou gentan wè mwen gen bezwen sa a. M pa bezwen mande w li paske m nan relasyon avè w. Si m nan relasyon avè w, m pa bezwen di w sa m bezwen non. Ou dwe konn sa m bezwen an wi. Ya ou dwe konnen. Non, m nan relasyon avè w, ou dwe wè sa m bezwen an. E sa p ap deranje w si m ta pran kèk ti kesyon anba live la? Ou fè sa w vle monchè, m se moun pèp la wi. Men, kite m mande w byen rapid Reginald. E nan yon echèl de 0 a 10, e se vre ke Geraldine misye jwe yon figi de stil tankou misye di w talè lan. Misye ap vann tèt li kòm yon fanm men l se yon gason. Men antre ou menm kòm yon nèg ke Geraldine te nan antouraj li, e ann di kòm yon nèg ou te bay Geraldine aksè nan lavi w, e apa de figi de stil lan misye jwe, èske misye masisi tout bon? M sot di l m redi l ankò. Ou pa konnen? Non. M sot di l m redi l ankò. E m ap di l. M ta renmen w pli klè. Tande byen, tande byen. M ap pale, m ap pale tout moun ap tande m. Ok. Pou ti tan, pou favè misye te ban m chak lè nou kwaze pou nou hang out, mwen di w sa deja. Si misye te masisi m ap redi l. M t ap wè l rezon. Si w pa vle dakò l, oubyen lòt moun pa vle dakò l, sa se bagay pa l, oubyen si moun pa vle swiv li, afè k gade l. So, misye ka. Biyolojikman depi yon moun leve, si l ap masisi oubyen l ap madivin, w ap wè l. Konsa tou, si yon moun ap pran yon lòt chemen, oubyen enfliyans ap mennen l yon lòt kote, w ap wè l. Si Géraldine ta fè masisi, l ap fè masisi pou yon bagay li ka gen bezwen. Tande byen wi. Kote mwen m pap konnen l. Men kòm misye son nèg ki toujou nan bezwen. Wow. Li ka gen bezwen. Non, according to what you said, mwen menm, Reginald. Wi, wi, tande. Li ka gen bezwen. Men, non, misye toujou nan bezwen. De moun li ye a, e m ap chita dèyè l, misye pa masisi. That's it. Misye ka fè masisi, wi. Se menm jan yon seri de fanm. Ou pa konnen. Tande, non, non, brother, mwen di w sa m ap di w li ankò. Menm lè l te biseksyèl, Se sa m di w, mwen pa viv a moun de jan w abiye, m pa viv a moun de jan w ap fè m wè sa w ye, mwen viv a moun de lè w pa janm pale a, m ap swiv tout aksyon w. Paske m di w gen yon nanm k ap mennen kò w. Se li m ap swiv. Se sa k fè nòmalman m konn kiyès. Ban m di w bòl, m leve nan yon katye. Tande, tande, tande. M pral kite w fini la. Èske se pa Claim w ap claim ke misye talè, Reginald, Reginald, m pral kite w sonje sa w t ap di. Wi. Sa e mwen k ap poze w kesyon sa, Bama sa moun tout moun. Èske se pa claim w ap claim ke misye pa masisi pou sa misye di de ou yo pa sanble w twòp? Li mèt di sa l vle ki mele m. Li pa deranje mwen, m pale avèk, m pale avèk sa m wè a. Li gen dwa pale nan sa, petèt li nan sa l wè tou, oubyen nan sa l, I don't know. Men mwen di w mwen menm, m pa dakò, m pa kite moun vin di m men kiyès ou ye. Mwen just, depi w, ba, ban m di w pawòl, ou wè tout tan lè m kwaze avè w, m rele w patnè m. Men frè m, men patnè m, bèl akolad ap tonbe. M pa ka oze di anyen de ou. Bon, si w pa konnen. Vwala, vwala. Men ou pa bezwen di m anyen de ou tou. Kite m fè de twa jou ap monte desann avè w, m ap di w tout ou menm. Yeah. W ap etidye m. Vwala. 'w pa bezwen di m anyen. M ap di w tout ou menm. Se sa k fè nòmalman m konn di fanm, menm fanm k ap gade m la a. Gen nèg lè yo rive sou w vin pale avè w, ou pa bezwen di l men ki tip de nèg w ap chache. Ou gentan konn ki tip de nèg w ap chache deja. Pa di l anyen. Paske a gade, a 80 pousan gason ki egziste sou latè, li mèt se diferan nasyon. Nou tout ka pran fòm nou vle pou n pran fanm nan, pran fanm nan. Ou wè 20 pousan nèg ki serye a, li pa anpil. Men 80 pousan gason sou latè, nou ka pran fanm pou n, nou ka pran fanm nou blofe l jan nou vle. E sa fè fanm mwen toujou di yo, pa di gason sa n ap chache sa nou vle ka gason, men ki tip de nèg w ap chache pou vi w. Kite l ba w tan, ou ret bò kote l la pou wè, w ap wè sa w vle tout bon anndan w lan, si se li l sanble. Bon, Reginald. Se sa l ye, brother. Reginald, Reginald, mwen menm, fò m di w ap byen pale. W ap byen pale. Se sa l ye. Non, w ap byen pale. Men, kite m di byen rapid ke anndan show sa a, Bamarasa Show, e ki fèt pou Ayisyen, ki fèt pou tout moun. Ou ka vin nan show sa a, depi w gon bagay ki pozitif w ap ekspoze, ou gon biznis, ou gon pwomosyon, kèlkeswa sa w bezwen an, kontakte nou, n ap mete w alèz. Ou ann Ayiti, Swiv nou sou chèn 34 Télé Espace. Sa pa gen a sortir de cela, ok? Li klè. E Reginald, gon anndan ribrik, anndan show sa gon ribrik ki se face to face. E Geraldine, si w ap gade show sa, m ap mande w pou rele kounya. Nan 561 818 99 02. E ou ban m aksè a, misye ka rele? Oh, oh, non monchè, ban m di w pawòl. M ka rele misye tou, wi. Ou rele Geraldine, listen. M ka rele misye. Menm si misye ap fè tout sa l fè yo la, ap fè tout trans li fè yo la, kwè m, m pa gen m kenbe Geraldine nan kè non, paske li pa fè anyen pou l deranje sòl mwen non. Ok. Li pa deranje sòl mwen, li just ap rablabla pale. Pa gen pwoblèm si Geraldine rele. Li pa ka deranje m paske menm si m dekwaze a Geraldine nan lari, petèt li ka panse mwen avè l nou nan kont, nou ka al nan goumen. No! Manti, Geraldine sa w ap gade la manti, m pa kapab, paske l pa deranje. Brother, li pa gen, m pa gen anyen si m kwaze Geraldine, sa k ap, fòkè sa k ap fèt. Non men Reginald, on nèg ki pale. Non brother, paske l pa deranje sòl mwen. Li pa deranje sòl mwen. Ou poko konprann. Gen bagay moun fè w. Non men anpil defwa w ap pale, ou di bagay pou fè moun plezi. Non, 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 non. Èske se kè w k ap pale la Reginald? A m te nan kont avèk yon patnè kiyès? Bon, ann pran Hervé Laplante, premye moun nan kont avè l. Sou Facebook. Pa janm wè kiyès non men. Ok, ou pa konn misye? Non. On ti patnè bwa pye 11 bagay sa yo, ti tèt li on jan. Pa konn misye mwen. Misye pa gen lòt non? Youn nan gwo animatè. Ki misye pa gen lòt non? Youn nan gwo Vevé Laplanta. M pa konn misye. Ou konn misye? Ann ale. On animatè serye li ye. Ann ale, m pa konn misye. Retire kò w la. Jenerasyon misye ap fini. Nanm sal. Retire kò w la. Bon m di w pawòl. Hervé Laplante. Valè sa Hervé Laplante fè. Géraldine pa fè anyen la non. Nan sa Hervé Laplante tap te kòmanse. Tout nèg sa yo se de moun ki detwi moun nan biznis sa. Ah monchè, m pa okipe w. Non, non, men Reginald, ann serye. Hervé Laplante. Talè, talè Reginald. Non, Reginald, talè. Géraldine fè konprann ke ou menm ou se omoseksyèl. Which is ou pa ye. Bon, wi, m pa sa. Hervé Laplante te fè pi mal ke misye. Wi, misye. Hervé Laplante te di kijan? Hervé Laplante. Bon, epòk sa, Laplante te di talè Reginald. Bon, epòk sa. Reginald, fò kite m te Epòk sa m te pi cho. Epòk sa bagay sa te pi cho. Géraldine petèt lè l ap pale la l bliye. Si Géraldine jwenn foto lè m t abiye an moumou an, li chanpyon sou mwen tou wi. Paske gon epòk lè Hervé Laplante ap frape m, lè m te gen ti mennaj mwen, mennaj mwen malad. Li malad, m al fè de twa jou avè l. Epi li te fè yon operasyon. Epi kounye a la menm, hey, m ap pran, m ap okipe fanm mwen. Paske l malad. M fè nenpòt 2 semèn ap okipe fanm mwen. Epi lè l fin geri, kòmanse nòmal. Epi moumou ki te sou li, li te malad la. M pran moumou an m mete sou mwen e m di vin fè foto bò nou ki t ap okipe w. Lè m vin nan kont avè l, nou pa, nou, mwen pa nan kont avè l paske l te bay non. Li nan kont avè m paske m te di m p ap ret nan relasyon ankò. Paske li te fè yon bagay, m di m p ap ret nan relasyon ankò. Li menm li pa dakò m kite. Ou konn fanm? Li di, you know what? Li voye foto a nan jou fèt mwen. Li di m pral lage foto sa a bay Hervé Laplante pou sa Hervé ap di de mwen an, pou l parèt verite. M moutre l m pa care. E mwen k pran foto a m lage l sou paj mwen wi. M di jounen jodi 3 oktòb la bim, men kijan Reginald Calvaire leve an moumou. Epi foto a gaye. Tout moun nèt, woy, Regina, Hervé Laplante pran, li di men Regina mas, tandis ke mwen k premye lage foto a. Bon, mwen menm sa m ka di de. Pou moutre w, sa pa deranje m, brother. Sa m ka di de entèvansyon w sot fè a, e m panse non mesye sa w sot site la, ki se. Zanmi w! Ki se, ki se. Patnè w nòmal, patnè w nòmal. Non, non, men m trè serye la. Ah, fout! Non, m serye. M panse se de moun kòmsi, tande m, non, serye Regi. M panse se de moun kòmsi ki k ap travay nan destriksyon jenès la. Bon, e. Paske premyèman, e rimè kouri sou w deja. Ou genlè nan kont avèk Veve tou, wi. M pa nan kont a pèsòn. Ban m di w zanmi m. Talè m tou fè yon entèvyou avè w la tou. Tande zanmi m, zanmi m, tande m. Talè m tou fè yon entèvyou avè w la. Tande, tande, Reji. M se yon nèg k ap travay pozitivman nan yon kominote. E nèg sa yo, jenerasyon yo fini. Donk se vre m ka aksepte kòmsi pou m bay nèg la respè pou sal travay li te fè. Men, fò nou aksepte kòmsi lè yon jenerasyon te kòve. Li pa veve w ap pale a ankò. E pa sa, Reginald, ann serye a tèt nou. W ap pale de, m pa gen pwoblèm non a misye non, men m son nèg, m fonksyone a kè m. Gen bagay m ap di pou m fini. Gen bagay m ap di pou m fini, Reginald. Si nèg la te la deja, fò ba nèg la respè tou. Jiska prezan nou bay tout moun respè. Men gen bagay m ap di w, nèg sa yo, gen de moun, si yo pa t konn sa yo te vo, si yo pa t konn sa yo reprezante nan biznis sa yo, nèg sa yo t ap fini ak karyè yo deja. Paske nèg sa yo pa bezwen konfime anyen, yo just lage. Ebyen ou dakò Géraldine se youn ladan yo tou? M pa konn Géraldine monchè. E ou k pral pale? E ou k pral pale? Ebyen ou konn Veve? M pa konn Veve. Sa bon, sa bon, sa bon. Sa bon. Wi, Arvin, bon, pou m ka fini, bon, sa vle di, Veve Laplanta se youn nan nèg ki te gentan lage sou mwen avèk Ti Avril. Men m pa t deranje paske sòl mwen pa janm kraze, menn. Sòl mwen toujou tennfas. Lè m kwaze a Veve, Veve petèt panse nou gen kont nou pral nan goumen. No! Pou mwen se yon bagay vityèl, menn. Rezo sosyo se bagay vityèl. Gen moun ki di ke oh se pèsonalite w. No, li pa pèsonalite m. Ou konn ki lè nòmalman ou atake, ou ta atake m? Ou wè jan dam sa a, yo lage videyo k ap bat manman l, epi tout moun ap fè bri, rele anmwey, rele travay, bagay sa yo. Ou wè la a, fi a ka tiye tèt li. Ou wè fi sa l ka tiye tèt li. Se pa sa l fè a k bon non. Men ou wè reyaksyon piblik la, yo tou voye l. Li p ap janm byen menm. Fi sa p ap janm byen. Li p ap janm byen pou lavi. Menm pou lavi. Monchè Regi, sou menm lanse a, n ap kite Priya n bwè kantik. E Veve Laplante anpil respè. Wi, ou travay anpil. E vye afè pa nou. Pou reprezante sa w reprezante a. Ou konn biznis lan se yon biznis se showbiz. E kenbe rèd pa moli men sof ke. Géraldine te di m l ap bat Veve pou mwen wi. Manti. Wi. Enben, Géraldine sa misye pa manyen k fèt. Wi, li te di misye pa ka di, misye pa ka di, non atis, e ou k ap, e ou k ap jwe a nèg sa yo menm. Ou toujou ap pran pòz bagay Facebook se bagay vityèl, men m pa nan rans sa mwen menm. Jou m kwaze a misye. Men èske l ap goumen vre lè l di sa? Ki bò manti? Li p ap goumen. Monchè Veve, anpil respè, kenbe rèd pa moli Laplanta, kontinye fè sa w ap fè a, men sof ke e aksepte lè w p ap mennen. W travay anpil nan biznis sa w reprezante yon pakèt bagay. Anpil ti jèn ta renmen menm jan avè w, aksepte lè w p ap mennen. E Reginald! Ou pou kò w la. Bon, li pa yon sekrè non Reji. Ok. Bon, bon. Ann pa kite cho, ann pa kite cho. Lavi se negatif, se pozitif, se byen, se mal. Ann pa kite cho. Non, nou p ap kite cho a. Wi. E tankou Reginald, e m p ap kenbe w twòp paske se si e sèten ke ou pral gen afè w pou w regle. Men, avèk ki santiman ou te chita la menn? Oh, a monchè menn. Bon, m ap pale avèk patnè m menn, m ap fè yon bèl entèvyou e ki gen yon bèl platfòm tou menn. Mèsi anpil menn. A monchè, pa fè sa. Thank you so much. Lè, m toujou di sa, lè moun ap gade w, byen kou mal, li pa yon jwèt. E depi lè m te konnen w, m panse, petèt nòmalman m ka gen nenpòt setan depi m konnen w. Yeah, yeah. Depi lè m rive la nan Palm Beach, m konnen w, m di w wè nou de a, de frè sa yo, nou te tou, nou te trè jèn, apèn petèt 19, 20 tan, bagay sa yo. Exactement. M ap salye bro Marasa sou tè. Wi, nou salye bro Marasa. M di, ou wè nou tou lè de a? Hey, m pa konn kijan l pral pase, men n ap koni anpil wi. Paske premyèman, nou fèt diferan. Mèsi man. Nou fèt diferan. Se yon gwo bagay li ye papa. Moun gen dwa pa konprann sa. Men petèt lasyans li menm ka defini nan fason pa l. Mèsi man. Men egzistans lan li menm, lè w wè de moun sou latè, yo fèt sanblab. Se gwo koze li ye pou mwen. Pou mwen se gwo koze. Monchè Reginald mèsi anpil. Ou konprann? Mèsi anpil. Aye di nòmalman m te toujou di l, nou 2 a se nèg, n ap eklate yon jou, moun gen pou l fè bri, byen kou mal m pa byen konn sa l te ye a. E kòmsi m te just pwofetize sou nou. Mèsi anpil. M te di l, sa vle di, lè yon moun, men m toujou di yon moun sa, lè w wè yon moun renmen w, li pa yon jwèt. Jere sa. Jere moun ki renmen w. Ou wè Geraldine, m te toujou konn di brother a sa. M di brother a, you know what? Ou se Geraldine. Ou pa gen pou di betiz lè w ap fè live. E sesi kwè m si w vle. Si Geraldine te vle itilize edikasyon l akademik li pou l ap pale nan piblik, misye t ap just chanpyon. Misye t ap fè gòl. Misye t ap chanpyon sou tout moun menn. Misye pale byen, misye pale anglè l bon e la l fèt. E misye teke fransè l byen nòmalman, menm si rapidite l ap pale a ka fè w wè l ap byen pale dèfwa, men gen anpil erè l fè, men you know what, men gon fasilite kanmenm lè l ap pale l. Li pale panyòl li tou. Sa vle di si misye te itilize sa yo avèk fòs aktè l ke l ye a, m pa benyen di w, Geraldine t ap fè, li pa t ap wè, li pa t ap menm gentan wè pou l ap di se fanm k ap okipe m. Èske e pa Geraldine k ap rele la? Tèlman fanm t ap jere, hein? Èske gon moun k ap rele la? Pa fè m kouri non. Non, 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 non. Nou te bay nimewo a dan lè. Hello? Zanmi m. E Geraldine? Yo. Yes, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, Baba Aza? Poze, Sipèsta. Kòman, e non cho m ye la? Yeah, m ap rele w talè, m ap rele w. Ou wè li, dezòd. E, nèg yo ap fè dezòd. Sipèsta, e, monchè mwen menm Reginald, grenn bagay m ap di w, e, pa kite anyen devye w sou chemen w menn. Non, brother. Kontinye fè sa w ap fè a. Ou jis pa konprann. Pa moli, men si w te gen yon grenn mesaj w ap voye dirèkteman bay Geraldine, kisa l t ap ye menn? Yon mesaj menn, w ap voye bay misye. I love you brother. Epi non, pa lakè w Reginald. Ah brother, brother. Reginald, pa lakè w monchè. Tande, m pa gen pwoblèm avèk patnè. Kijan I love you a Reginald? Woy, I love you brother paske m pa gen pwoblèm avèk misye Non monchè Reginald. Listen, gon bagay ki rive la. Nèg sa yo tèlman pran bagay Facebook la nan yon nivo kote ke Hey! Se kòmsi moun nan anndan lakay li, Yo rive goumen, men, men yo nan kot, Gwo Siwo avèk, e kouman lòt la rele ankò? Bon Zanno, e patnè misye tou, wi. Misye patnè w, wi. Misye patnè w li ye tou. Ou wè kiyès? Sa e lè m t ap kòmanse. Ralph, ok. Gon kote w kite w pa ka desann la ankò. Ralph Douce. Nèg yo tèlman pran bagay la pèsonèl. Se de moun yo, kòmsi m t ap eseye kreye chemen. Wi, ok, nou pa gen pwoblèm. Nèg sa yo tèlman vin pran bif la kòmsi se yon bagay pèsonèl, kòmsi moun nan san e bò lakay li rete, moun nan san nan lakay li. No! Pa fè sa. Sa vle di, sa yo, y ap ret la. Petèt gen moun ki, Géraldine ka panse dijò ke nou te konn pale, mwen kenbe l nan kè, oubyen m ka nan kont avè l. Never! Paske l pa deranje l ak sa. Se jan w wè m sot di l la, si nòmalman li te fè bagay pou m pa ka manje, pou machin mwen yo rale l anba dèyè m, pou pitit mwen pa ka viv, ou pa konprann non, pou fanm mwen ap ban m pwoblèm, la kounye a se yon lòt pè de manch. La se yon lòt pè de manch. Men si w rete dèyè yon kamera vityèlman, w ap kakaye, w ap voye monte, voye monte, ou poko deranje m. Kwè m si w vle, m pèdi tan an pou m gade, ou pèdi tan pou gade, m pa konn si w al fè bagay pou w antre kòb, mwen m deplase m al fè de bagay m antre kòb. M dakò. Men èske gen posibilite pou nou retounen jan nou te ye avan? Nou pa t janm okenn jan. L ap tou gen, oh, menm jan l te, aksè m te ba li a? Right. Wi, m konnen. Èske gen posibilite pou misye rele w pou n pale? Si w nèg k ap kwaze m l ap mande m eskiz, kwè m, make sa m di a. Si w nèg k ap kwaze, li p ap fè l paske l vle achte figi m non. De moun li ye a. Malgre l konnen sa l te di a. De moun li ye a. Kwè m. De moun li ye a. De moun li ye a, se yon nèg nòmalman k ap kwaze m nenpòt lè, menm si se aprè lè nou kwaze a, atis, m voye kaka wi atis. M konnen m te voye kaka, e l ap di w tou si w te voye, ou voye kaka tou wi, men atis you know what? Sorry brother. M konn zanmi an, li fè l plizyè fwa, lè l voye moun anlè, pale tenten, rans bagay. Aprè sa, misye ka menm kriye menm. M serye paske m konn, m konn, m antre nan nanm jwè a. Monchè, e. M serye a sa m di w la. De tout fason, misye ka reyaji konsa, lè l reyalize tout bon pa gen posibilite pou nou. Si l vle kenbe l toujou, sa se li menm pou pale anpil. Se menm jan nòmalman, li ke bon pale anpil avèk Blondine Ferdinand, ap joure Blondine Ferdinand. Ou dakò? Pandan ke Blondine Ferdinand pa fè l anyen. Ou konn sa k fè l? Li fè l pou Alie. L ap fè l pou Alie. Alie Gwo Siwo. Gwo Siwo li menm, se pa, e pa pwoblèm li gen avèk Blondine non. Gwo Siwo pa konnen nòmalman, gen, lè w gen sipèsta nan men w, sipèsta pa konn zanmi moun jan w panse a. Ou pa nan kont ak Gwo Siwo tou non? Non, ak ki kont m pral gen avè l? Sipèsta pa konn zanmi moun jan w vle a. Sipèsta se, gade, ou wè sipèsta a? Gwo Siwo, si w ap tande show a la tou, ou ka rele m rapid. Ou wè sipèsta a? Se sa m te toujou konn di Gwo Siwo l pa t ko janm konprann. W ap toujou wè Blondine engra. Rezon paske ou menm w ap chache pou patnè Blondine. No, l ap defann li menm. E defann, a pa fè sa. Blondine se defann l ap defann. Se kote dlo a koule pi fre li la. Se defann l ap defann. Se menm jan nòmalman, dam ki rele Florence lan, li wè Blondine. Ou konnen ou ouvri yon gwo parantèz la. Yon gwo bagay m ap ouvè ba ou la. Li wè Blondine. Li tolere Blondine a distans. Li wè sa l te ka fè a Blondine antanke moun k ap fè biznis. Florence. K ap fè biznis. Dam ki Men Blondine li menm. Nan videyo mizikal li la rivyè. Blondine antre plizyè, antre anba l. Li dakò antre anba l tou. Paske l konnen l ka defann. Ou pa konprann. Men si Florence li menm, li panse a Blondine, yo pral bon kòkòday, bon patnè, l ap flip sou ou paske li p ap chache zanmitay vre. Nan kan sa, nan ki kan ou kanpe ou menm? M pa kanpe nan okenn kan, se fanm. M kanpe nan kan fanm. Fanm se pouvwa lavi, fanm se pouvwa nati sa. E sa fè nòmalman Géraldine se youn nan pi gwo erè l fè. Kijan w wè? Tande wi, Géraldine se pi gwo erè l fè nan pran plezi, ap di betiz, ap joure. M ka konprann fanatik mèt ap joure. Men ou menm nòmalman ou pa nan joure, denigre, ap di tenten sou fanm, rans bagay. Gen 2 nèg m pa renmen lè l ap fè l. Gen 2 patnè ki sou Facebook la m pa renmen lè y ap fè l. M pa renmen lè Géraldine ap joure fanm, paske fò w konnen fanm se pouvwa lavi. Avèk lòt patnè ki rele Tori a, bèl ti flannè. M pa wè kiyès menm. M okipe w. Non monchè. Ok, pa gen pwoblèm. Wè, tande ban m di w. M pa wè kiyès menm. Ok, bon e mwen k wè. Talè Reginald. Ou poko wè kiyès. Reginald ban m di w. Ou pa wè kiyès. Reginald ban m di w yon bagay. Tande. Kiyès mesye. Tande Ou pa wè kiyès. Reginald, tande m. E lè w pale de Blondine Ferdinand, m wè ki moun. Ou pale de Géraldine, m wè kiyès. Géraldine, m wè ki moun. Ou pale de Florence, m wè kiyès. Ou pale de Florence, m di w dam ki nan videyo mizik New Look la, Arly Larivière. Ou sa vle di Tory pa anyen menm? M pa konnen l! Men patnè zen an. Ou dakò, wi? Alan Cavé! Patnè zen an. Monchè, m pa konn misye. Ok, bon, ok, kite m pale, kite m pale. Sa vle di de nèg sa yo nòmalman, yo renmen joure fi. Sa vle di chak moun ap joure nan alye, nan fason pa yo, men mwen menm, mwen kont sa. M pa renmen kòmsi lè yon nèg pran plezi ap denigre oubyen ap joure a, pou san anyen an. Paske ou wè fanm, kwè m si w vle, kote l ka voye w anlè a, se li ki ka detwi w tou. L ap detwi w byen rapid. Vwala. Fanm se pouvwa lavi. Li pa yon jwèt sou latè. E sa m toujou di yon fanm sa, kèlkeswa kote w ye, kote w atribiye a ou ka mennen. Lè yon fanm pa ka mennen, se lè w kite zòn ou. Ou wè Rihanna nan yon zòn, nan yon lòt klas alò, epi w vle moute klas la. Pou al dèyè mennen, al boulvèse gason nan zòn sa a. No, kèlkeswa fanm li a, nan kote w ye a, gason ki nan ti gason ki nan antouraj ou a, w ap domine l. Pa okipe de klas Rihanna, Beyoncé, Blondine Ferdinand oubyen Florence k ap domine yon lòt klas. Chak moun gen klas pa yo pou yo domine gason. Men moun fou nan lari a, kwè m si w vle, ou p ap janm wè yon moun fou fanm ap kouri dèyè gason fou. W ap wè gason fou a, li kenbe men l konsa dèyè fanm fou a. Fanm fou a ap fè l makak, ap fè l fè l fè l ki grimas. Sa vle di kèlkeswa kote fanm nan ye a, li gen pouvwa. Se konn ki klas pou ye pou domine a. Monchè, m trè renmen ti filozofi m. Filozofi w, jan w panse. Ki jan w wè Florence pa rapò avèk Blondine Ferdinand? Bon, m fè analiz de sa deja, m pale l. Pa gen gran diferans. Long story short. Tande, ok, pa gen gran diferans ant de medam yo. Gen bagay petèt moun yo pa t janm konprann, oubyen gen moun ki fanatik twòp, yo joure. M toujou di l, Florence, Florence jwenn, Blondine jwenn. Ki fè Florence nòmalman vin nan zye tout moun, sa koz de Blondine. No matter what, pa gen moun ka di l. Si jodi a la, Blondine tou, k ap souse bon jan zo a, ap manje bon sirèt la, ap bwè bon ji a, sa koz de Florence tou. Chak grenn moun pou son lòt. Benefisye nan yon sans oubyen nan yon lòt. Chak pou son lòt. Florence li menm, li te popilè nan antouraj li, nan ti zòn li. Lè l kwaze avèk Blondine, Blondine tou ba l mayèt la, ba l flanbo a pou l vin eklate tout moun vin wè kiyès ki Florence lan e yo mete l anfas Blondine, li kenbe flanbo l. Blondine li menm nòmalman kòm moun ki t ap vire won, k ap trennen nan tout Facebook, pale tenten rans, you know what, Florence pran l, e kòmsi, menm si Florence pa mete l chita, moutre l kijan pou l fè kòb, men Florence pouse l. Bon, Manière ou d'une autre, pou kounye a la Blondine jwenn asiz, kounye a la kwè m si w vle, si l vle pran kòb nan men yon moun, li pran kòb nan men w. Paske l ap fè kòb, Florence nan fason pa l, oubyen m pa konnen, vin fè l byen chita. E se sa k fè nòmalman. Reginald, w ap target yon bèl piblik la. Non, bon, se yon bèl, yon bèl platfòm mwen ye. Se yon bèl platfòm mwen ye. Sa e sa fè nòmalman, w ap wè nòmalman, hey, ou wè Blondine, limyè l sou li tou. Si yon moun pral goumen a Blondine, ou chire. Si yon moun pral goumen a Florence, ou chire. M di l pou tou lè de. Nan menm moman Blondine ap tekòve ekonomikman, l ap tekòve nan tout sans, gen soufrans ki pa la ankò. E menm moman ou pral vin gen zèl pou l vole, li. Gen de moman epi moun nan. Ah monchè, Blondine tou vin gen zèl, li gen rezidans. Sa vle di, pa yon jwèt. M dakò. Sa vle di Florence li menm, flanbo a nan men l, se pou l, m di sa deja, se de dejwe. De dejwe. Si Florence vle pran pòz kenbe pwotokòl a piblik ki di l, oh se yon fanm ki serye, yon fanm ki klas, m ap di nou, manti. Li ka klas, li klas, an reyalite kòm fanm edike, men li gen, li gen plant atistik li k grandi lakay li. Si l vle mete yon bagay dekòltan anraje la a pou l fè pale anpil, kwè m, l ap fè l. E pa pou san rezon, tou lè de ou wè nòmalman, hey, youn enfliyanse lòt, youn, tou lè de fè bounda. Sa vle di si w fè bounda, sa vle di gon jan w vle vann kò w, gon jan lè w met rad ou vle bèl. Sa vle di pa gen jwèt la. Se de sipèsta de jwe k ap tchip la. E tou lè de fò m di w sa. Tou lè de se de fanm, de bèl fanm edike tou. Tou lè de edike. Sa vle di se la wi. Nan tout fanm yo te konn met anfas Blondine. Tout pran kou. E sèl Florence, e m toujou di l, ki kenbe mayèt la. Jiska prezan. M pa konn si l ap tonbe pi devan. Non, m oblije kite w take over paske w ap byen pale. M pa konn si l ap tonbe pi devan. Men pou moman la, li gon, li tèlman. Non, li sèlman bezwen moun ki nan antouraj li ki pou ba l sibstans. On grenn bagay pou Florence fè la, pòtfolyo l. Pa okipe moun k ap di w tout sa Blondine fè w fè l, oubyen Blondine tout sa Florence fè w fè l. Kounye a la, Florence dwe gade, grandi pòtfolyo l, kòmanse jwenn kontra, jwe movie, fè bagay, fè bagay, fè bagay. Paske w koni kounye a pa yon jwèt. Pandan w ap fè kòb, w ap fè kòb, w ap vann bote w, paske bote pa jwèt. Bote pa yon jwèt. Vann bote a! Parèt! Antoulèka, Ou pa janm ap vann bèl gason m? Wi, w ap byen pase. E sa k fè Géraldine rayi m nan? W ap byen pase. Antoulèka, w ap gade show ki pi cho nan moman an. Si w ann Ayiti, w ap branche chèn 34 Tele Espace, w ap viv sa k ap fèt la. E Boston City, Paris, Montréal, Etazini, tout kote nèt, se Ba Marasa Show l ye nan moman, e sa piblik lan reklame. M ap pwofite di nou byen rapid tou ke nou pa la pou nou detwi pèsonn. Gade kijan Reginald ap vann fanm ayisyèn yo. Mwen menm tou, m ta plis renmen nou fè bif sa pou nou vann tèt nou, pou nou vann fanm ayisyèn, pou nou vann kilti nou. Men pou, e pa nan optik kote youn ap detwi lòt, youn ap deranje lòt, youn ap, pa pran l konsa. M priye nou an gras paske nou rive nan yon moman la, nou pa ka ap vann negativite ankò. Nou pa kapab. Sinon, m pa t ap chita ansanm ak Reginald la pou n ap fè ti rale mennen vini pou n ka fè gran piblik lan konprann dè enfòmasyon ki ta swadizan fos selon Reginald Calvaire. Ou dakò Regi? Oh, kon m pa dakò la. E m ap di nou, si w s on moun w ap chèche e posibilite pou vann tèt nou, vin jwenn nou. Si w s on, si w gon on, w ap travay pozitivman nan kominote a, vin jwenn nou n ap chita avè w, chèz sa n ap ba ou l. E w ap chèche pwomosyon pou w bal, kanaval, festival, vin jwenn nou. Paske nou gen pi gran pwodiksyon ki egziste nan kominote ayisyèn nan, ki se Lux TV, dan rezo pwodiksyon ki kanpe nan ekip sa a. E n ap travay, ou ka wè ki kalite imaj n ap pote ba ou la. Èske yo wè m bèl deyò? Oh Regi monchè. Si yo wè m bèl, e kè pou yo ban mwen wi. Èske nou wè m bèl? Voye ti kè, voye ti kè. Se youn nan bagay m pa renmen di non menn. M pa renmen di kòmsi m wè gen moun share live e bagay, m pa ka di bagay sa yo non. Gen bagay ou sipoze mande. Non m pa ka di sa monchè. Non papa, gen bagay ou sipoze mande. Verite pa mande Regi monchè. Manti. Enben nou t ap mal pase la. E pa vre. M mande sa? Ban m di w pawòl. Èske m mande sa? Brother. Nou ta sipoze ap mal pase la. Èske ou pa di w wè ki jan m bèl? Ou move. De tout fason, m ap lanse mesaj sa pou Géraldine. E si ou vle, e nou pa nan kont a pèsonn. Pa paske ou gen pwoblèm ak Reginald, ou menm otomatikman ou vle di ou gen pwoblèm ak Bamarasa. Non, se yon fason de parler, Regi. E si ou vle ou ka gen chèz ou la. E paske nou gen ase de teknoloji, kèlkeswa kote ou ye a, n ap fè w parèt tankou ou te chita la. Nou pa gen pwoblèm sa ditou. M ap salye chak moun ki te pran tan yo, ki te pran, ki toujou ap bay love pou sipòte mouvman sa. Nou te fè yon ti kanpe, paske gen sitiyasyon te trè kawotik o nivo familyal. Nou te oblije jere. Epi etid nou tou, nou pa t ka neglije sa. Donk, nou retounen ansanm avèk yon gwo bout tonton mesye la, ki se Reginald Calvaire. E Reginald Calvaire, si w gen yon dènye bagay, man, yon dènye mesaj, yon dènye mo, e nenpòt sa w ta vle a, man, ou gen jiska yon minit a de pou w ta fè yon dènyè entèvansyon, man. Bon, e kisa m ka di? Panike. Panike pou moun ki konnen w, ki vrè konnen w, k pale w mal. Pa janm panike pou moun ki pa konnen w, k pale w mal. E sa sa m te ka di, avèk kèlkeswa moun ki se jèn gason, sitou jèn fanm, fè de bagay pou tèt ou pou moun rive sou ou, vin pran men w, pou l fè plis bagay avè w. Fè bagay ak tèt ou pou moun fè vin pran men w fè plis bagay avè w. Pa janm pè tande lè moun ap di entèl ap fè 10 pou ou. Moun pa konn fè pou moun gratis. Moun fè pou moun paske l wè yon bagay. M pa konn sa ki nan ou l wè a, men fò l fè pou ou paske l wè yon bagay. M pa konn si se bote w, m pa konn si se edikasyon w, fòm ou, nenpòt sa l ye a. Kèlkeswa moun ou ta ye a. Fè pou tèt ou dabò, nan jan w dwe fè pou tèt ou, pou rale moun vin pran w, fè plis bagay avè w. Se sa fè m toujou di fanm, pa met tèt ou nan kwen. Pa janm mete tèt ou nan nivo kote ke nòmalman pou w pa rale moun vin renmen wè w. Depi w fè tèt ou nan yon nivo pou renmen moun ou ye a, ou pa sèl grenn moun k ap renmen tèt ou. Gen plizyè moun ki pral renmen w, men fò w renmen tèt ou dabò. Fò w fè de bagay avèk tèt ou dabò. Se sa fè mwen menm, kwè m, di byen, di mal, m ap still rete mwen menm. Paske you know what? I love myself. M renmen tèt mwen jan l ye a. Jan m fèt la. E nan fason m ye a. M pa janm di moun dis dat pou fè sa. Men kou w rive sou mwen nan jan m fè tèt mwen an, ou pa ka pa fè sa si m gen bezwen fè sa. Sa vle di pou m tou voye repons lan ba ou tande frè m. Moun pa konn fè de bagay pou Reginald konsa. Moun fè bagay. Wi, moun fè bagay nan jan ou kanpe. Jounen jodi a, si w wè antanke gason, fanm renmen wè w, oubyen kote w ye nan moman la, se ka yon fanm ou ye l ap jere w, e paske nòmalman ou gen bagay li wè pou l pran w mete nan zòn kote l ye a. Sa vle di pa gen moun ki fè pou moun konsa konsa. Menm sou latè. Si w vle pran konsa e bagay pa w. Zafè w. Jèn nan, nou tande bagay la, edikasyon, mete tèt ou nan yon ray pou lòt, pou moun ka trennen w al pi lwen. That's it. M fini wi. Bondye beni nou tout, bèl medam mwen yo. Ti mesye, flannè, afè yon gason rete pou yon gason. Medam e mesye, se te yon plezi jodi a pou nou te pote emisyon sa a lakay ou, pou nou te pote divètisman sou tab lakay ou, pou nou te mete yon ti souri sou lèv ou. Paske se sa nou fè, se sa nou konn fè, se sa n aprann fè, se sa n renmen fè, e se sa nou vle fè. M ap remèsye nou e m ap ban nou randevou pwochèn fwa. Vini an foul, vini an mas, vin sipòte paske nou la pou nou ede. E m prale byen rapid pou m di nou tou ke e si w gon zanmi w an Ayiti, si w gon fanmi w an Ayiti, di yo branche chèn 34 Tele Espas, y ap jwenn cho sa chak jou anndan lakay yo. E gen kèlke moun m pa ka pa remèsye, w ap konn jòj Team, gade videyo sa, vin retire strès, dezòd, ex Lux TV Pro, e Tibo Marasa, Haitian Queen, tout moun an jeneral ki renmen Ba Marasa, tout moun ki kontribiye nan sa Ba Marasa reprezante, tout moun ki ouvri pòt pou mwen, tout moun ki pa t wè m, ki te pran pasyans, tout moun, e malgre tout sa yo di, ki te kwè nan mwen, ki te kwè nan talan sa, ki te kwè nan e jèn gason ayisyen sa ki vle travay pozitivman nan kominote a. M renmen nou anpil, nou nan kè m. E sesi m p ap janm sispann travay pou m pote koulè, pou m mete souri sou lèv nou. M renmen nou anpil. Donk, my name is Ba Marasa, moun tout moun, 2 zewo pa gen rivè, fò w konnen m pou w pa renmen m. Nan tout peyi, 2 plis 2 bay 4. Elèv ki sou lekòl la, l ap chita nan ban devan. E pa janm gen moun k al nan peristil pou granmesi se yon bagay l al fè. Ba Marasa Show, le show le plus chaud du moment. E n ap kontinye ba w sèvis, n ap kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye, nou p ap janm kanpe nan wout pou nou fè w kontan. E se te mwen menm, nèg ou renmen anpil la, avèk Reginald Calvert. Wi, brother. Se te yon plezi, se te yon, non, wè, lanmen sa? W ap di moun. Lanmen gason. Gason? Wi. Non, sa e ou gran nòmal, wi. Ciao. Nou renmen nou anpil. Alright, guys, one love.